Il est 10 heures 2. Ebyen, maten an nou entèveni kòm pwomi. E nou vle salye tout moun k ap koute nou partou le mond. E jis avan, nou vle salye Legliz Evanjelik du Dieu de Gozen de Carrefour, pli presizeman nan Christophe Charnel. Nou salye Legliz Evanjelik du Dieu de Gozen de Le Lambi, Legliz Gozen de Plaisance, de Saint-Marc, de la République Dominicaine, avèk tout lidè, tout pastè, tout entèsesè, mesaje. E nou salye yo tout. Nou salye Gozen de Kissimmee, dans lequel je suis actuellement. E nou salye Gozen de Santiago, avèk tous les leaders. Nou salye Sè Mercier, ki gentan e kòm premye oditè k ap koute nou. Nou salye Gozen de Talca avèk tout lidè yo ke nou p ap pran tan pou nou site, paske si nou t ap site, nou kwè nou t ap fè tout yn joune ap site non e moun. Men nou gade nou pou nou pa fè sa, e nou vle kòmanse, e nou deja kòmanse, e nan live sa a maten an, e pou nou kapab reponn a yon kesyon ki te poze depi 2012. Bon, se yon kesyon ki te poze nan chif pa mwen, chif 12, 2012, sou fòm yon konferans e ki te prezante nan yon gran legliz, petèt la plus grande église de Carrefour. E donk, nan mitan Carrefour, m p ap di twò ki bò, e paske nou menm nou dwe respekte idantite sètèn pèsòn, e menm lòske moun nan pa ta respekte tèt li, mwen sipoze respekte l. E donk, se te yon tout yn konferans, yon semèn de konferans, e de lidè legliz te met ansanm pou yo fè, e yo te envite yon pastè spesyalman e pou te vin trete yon seri de tèm ki sitou an rapò avèk Gozen. E te gen youn nan sijè ki pa t janm, ke m pa t janm bliye, se ke èske yon legliz kapab rele Gozen? Epi tèm sa a, e mwen te voye fidèl mwen. Mwen toujou gen sanfwa mwen nan tout sikonstans, mwen toujou kenbe sanfwa m, sitou lè w du côté de la vérité, ou dwe kenbe sanfwa w. Menm jan Jezi sur la croix te kenbe sanfwa l. Yon moun di tout bagay de li, li kè kal, li kè poze, comme si rien n'était. Ebyen, sètèn fwa n ape mande nou menm kretyen k ap tande nou, an nou imite Jezi nan sans sa a, nan kenbe sanfwa nou. Nou salye sè Selèn. E m p ap salye moun ankò non, paske moun yo tèlman anvi anvayi m la maten an. Nou sèlman kontinye pataje live la. Donk, m ap di nou kenbe sanfwa nou. E kòm Ezayi 53 di, il n'a pas ouvert la bouche. Nou pa t ouvè labouch, nou pa t ouvè labouch pou le piblik, men nou te ouvri labouch pou legliz Gozen ke mwen te gen sèlman li menm, m potko gen lòt legliz yo ki ramifye, ki jwenn, ke nou te fonde. E legliz Gozen, nou te fè fòmasyon pou li, men nou t ap tann yon jou, e pou ke nou te kapab e reponn a kesyon an, paske m santi pastè a t ap reponn a kesyon an selon e konvwatiz li, selon lahèn li, selon lemwa li, men l pa t ap reponn li selon laverite. Pou di nou byen, mes frères, mes sœurs et sœurs, mes frères et sœurs, e mwen te etone paske mwen te fè moun ap tande al anrejistre nan konferans sa a. Yo te pote l pou mwen, m te etone sa. Et je n'ai pas été le seul à avoir étonné. E moun te genyen yo, on me rapporte que yon mè, e moun ki te rapòte m sa, li te la, e mwen se yon moun ki digne de confiance. Li di gen yon mè ki met men nan bouch li paske konferans yo te sou lèzond, yo te sou radyo. Mè la di, mezanmi, m pa ka konprann moun pwotestan yo. Kòman yon seri yon pastè fè kanpe sou radyo ap denigre yon legliz konsa, ap denigre yon lòt pastè konsa? Menm lemonn, menm payen, alò m pa pale de mè a kounye a, menm payen te etone pou atak drastik ke yon seri de lidè te met ansanm pou fè kont nou. Donk, piske n ap pale de istwa, e istwa n ap fè, nou pran listwa de Gozen. Kijan pou fè konprann Gozen si m pa rakonte w listwa de ansyen Gozen nan e istwa nouvo Gozen nan? Paske nou, nous avons connu des temps fâcheux, comme dirait le prophète Daniel. E se nan optik sa a ki fè ke e lè yo t ap reponn a kesyon sa a, avèk yon miltitid de jans ki ap bat bravo, bravo, paske pastè a t ap demontre yon legliz pa ka rele Gozen, e l t ap di Gozen se non dyab, se sesi, se selòt. Bon, ou menm k ap koute m de patou, jodi a mwen menm m pral reponn kesyon an paske pastè a se nan tèt li l t ap reponn kesyon an. E nou menm nou gen Bib la nan men nou. Malgre nou te kòmanse di kèk mo jou anivèsè legliz Gozen de Kissimmee, men jodi a nou vle ba w li live, nou vle ba w li an dirèk. E pou nou ka men Boston, Gozen Boston, m salye w. E mwen vle ba w li an dirèk pou w tande, paske yo di twou manti pa fon. E se rezon sa ki fè nou menm nou gen la parole de Dieu kòm bousòl. E paske youn nan bagay ke nou remake dans le protestantisme, nou, ke mwen te ladan, pa gen anyen ki di m pa ladan toujou. E, men se ke le protestantisme, li gen yon Jezikri pèsonèl e li enpoze Jezikri sa bay moun, e sètèn fwa san Jezikri. Ebyen, se nan optik sa, mes chers amis, vous qui m'écoutez de partout à travers les groupes, près d'une trentaine, d'une trentaine de groupes, ebyen, nou salye w, nou pwofite pou n salye w. Nou salye, e paske yo la y ap tande mwen, m oblije salye yo. M salye e Levanjil Etènèl, mwen salye Lavi Etènèl, mwen salye Le Royaume Éternel, mwen salye Kretyen Ayisyen du Chili, Kretyen Ayisyen de la République Dominicaine, Kretyen Ayisyen du Brésil bientôt, Kretyen, m fin ak Kretyen, mwen salye Jésus revient bientôt, paske m konnen gen anpil moun k ap koute mwen. Mwen salye e tout legliz oubyen tout gwoup, e gwoup, m pa ka konte, mes frères, k ap koute nou. Rous, Rosvel, mwen salye w. Mwen salye tout kretyen jodi a k ap koute nou e ke genyen yon inite, gen yon rasanbleman Bondye te vle fè, e sitou an Ayiti, akoz de divizyon mesye legliz yo, yo t ap pwone, ebyen Bondye pase pa yon lòt okazyon, pa yon lòt mwayen, e vle pa vle, Bondye pase atravè legliz Gozen pou fè rasanbleman. E yon moun ki vle ladan, ou vin ladan, w ap swiv direktiv la, se pa ou k pral vin di men kijan pou l fèt, sèlman Bondye ki te chwazi Gozen kòm yon pierre d'achoppement et yon rocher de scandale, e se Bondye k ap dirije Gozen pou l rasanble pèp li a. E yon nèg mèt rele federasyon isi, federasyon se lòt bò, w ap pliye w paske nou revòlte Bondye e Bondye chwazi Gozen pou li bay yon leson a tout moun ki pran levanjil Kris la pou yo fè biznis pèsonèl epi k ap ranmase richès sou richès, ke m pa gen okenn pwoblèm a moun pou rich, paske Bondye rich, men lòske nou kite travay Bondye pou nou fè epi n ap bay manti youn sou lòt, tire youn sou lòt, donk Bondye li menm li pa t jwenn kote pou l pase anndan legliz li a, e finalman, e Bondye fè yon lòt kout gidon e l chwazi minisyezman, ti kras pa ti kras, ebyen pou l rasanble yon pèp sou non sa a ki rele Legliz Evanjelik du Dieu de Gozen. Ke yon moun fache, ke w move, se li l chwazi, m pa konn si l chwazi yon lòt ankò, si l chwazi tan mye, an nou fè wout la ansanm. tant mieux, paske mwen menm, tant li te ka chwazi, menm jan Moyiz te di, puisse tout le peuple de Dieu devienne prophète, si tout legliz yo te chwazi, petèt gen yon bann pwoblèm mwen te andire, mwen pa t ap andire yo. E se rezon sa ki fè maten an, n ap di w, se yon legliz Bondye chwazi sou latè pou reprezante non l. Pou m tounen nan istwa, alafen, pastè a te prezante konferans lan nan yon gran legliz nan Kafou, petèt la pli grand, ki ka pran plis moun, ok, pou m di sa, pase gran pa fòseman kantite moun, bon, yon legliz ki pran anpil moun, ebyen, li te denigre nou, li te frape avèk rigè, epi lòt moun, lòt pastè, yon foul an liyès ap bat bravo pou li, pou yo di, èske yon legliz kapab rele Gozen? E l ta pral bay tout sa li te di yo. Bon, m pa menm bezwen repete yo, paske si m al repete yo, zòrèy ou gen bagay ou pa ta sipoze kapab tande. Men m vle ba w sa Labib di de Gozen de preferans. E alafen de konferans lan, legliz sa se yon legliz ki te konn envite m vin preche. Sètèn fwa vin fè 3 jou nan konferans li. Tèlman legliz la te apresye m depi m pral preche legliz sa, ya sonje m di w se nan mitan Kafou, paske gen anpil gwo legliz ki te konn envite m, jis pou w pa twonpe de legliz. Epi, alafen, gen youn nan pastè ki te konn abitye fè elòj pou mwen, di pastè Doucha preche byen, e se rezon sa k fè menm si yo te gen yon semèn revèy lakay yo, y ap ban m 3 jou, y ap ban m 2 jou. Men, apati di moman ou Bondye vin fè chwa de nou, finalman, dòn nan vin chanje. Kounye a, se e reyini y ap reyini tout sa yo gen nan pouvwa yo pou yo baskile nou otan ke posib. Men puiske Gozen a été construit sou, sur un roc solide, ebyen, gwo tanpèt ki te pase yo, e m kwè tanpèt ki t ap frape Gozen yo te pi fò ke tranblemanntè 12 janvye a. E malgre sa, Gozen kenbe. Jiskaske jodi a, Gozen etann levanjil ke l t ap preche a, levanjil ki te revele e ke les preuves sont là, epi nou kenbe, nou reziste jisko san, paske notre vie a été menacée à plusieurs reprises et de plusieurs manières, e nou reziste jiskaske jodi a, Gozen enpoze l atravè lemond. E, comme dirait le psaume, la bouche des menteurs seront fermées. Se nan sans sa, a la fin de tout sa, pastè ki te konn envite m nan, kisa l pral reponn? Li di, ah, legliz, mwen mande nou padon dèske m te konn envite yon predikatè konsa. Mwen menm, wi. Predikatè k ap di moun sispann vòlè zafè moun nan, wi, sispann pran de madanm nan, wi, predikatè k ap di sispann vòlè lajan timoun yo ba w separe a, se predikatè sa yo pa ka tande a. Bon, mesye, pa fòt nou. Nou oblije pa ka tande. Predikatè sa k ap di moun sispann preche levanjil latè, levanjil richès, richès se pa nan levanjil ou jwenn sa, richès se nan travay, richès se nan al aprann lekòl, a fè metye, fè metriz, fè doktora, konnen kijan w travay latè, konnen kijan w plante yon pye mango, e mwen menm, e sa m preche, e se li m fè nan tout vi m, mwen travay, mwen travay latè, mwen travay toupatou, mwen travay, etsetera, mwen fè biznis, mwen konnen depi yon moun bezwen rich, se konsa pou rich. Se pa levanjil pwosperite k ap fè w rich, pwosperite se kipid l ap fè w kipid. E l ka fè w rantre nan vòlè. Donk se levanjil sa m ap preche, mesye yo kareman, nèg yo di, bon, yon jan de predikatè konsa. Mwen konprann sa, mwen konprann sa. E se nòmal yo pa t ka sipòte paske il y avait une prophétie qui a été écrite et peut-être plusieurs, mais je veux citer celle de l'apôtre Paul, dans les derniers jours, les hommes ne supporteront point la saine doctrine. Voilà! Si se sèn doktrin nan te konn preche, poukisa se nan fen dènye tan yo pa ka, yo p ap ka sipòte l, paske sèn doktrin nan li pa t konn preche. E se sa k fè yo pa ka sipòte, e chak fwa mwen menm, Lè y ap joure pou la saine doctrine ke m ap preche, mwen ri, olye m fache, se ri m ri, m di, mesye, gade kòman yon pwofesi akonpli sou tèt mwen nan bon sans, paske c'est moi, je suis parmi ceux-là qui prêchent la saine doctrine. Et maintenant, les insupportables de la saine doctrine, maintenant se montent au créneau et ils contrecarrent, ils vilipendent et ils attaquent. Et pourtant, la saine doctrine reste et demeure parce que sans la saine doctrine, la doctrine de la sanctification, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. E se rezon sa a, chak fwa yon nèg, mesye yo atake m, se kè m yo fè kontan, pou m di gade kòman yon pwofesi ap akonpli sou mwen, epi nan bon bò a. Ha! Epi, mes frères et sœurs, se konsa istwa a, m pa di l fini, men nou pa bezwen di w, se tout yon seri datak. Dezòmè, predikatè sa, nan pwen yon moun k ap fè konferans ki pa envite l vin frape sou pastè Doucha, frape pou sou Gozen, paske yon legliz pa ka rele Gozen. Sib. Eskize m wi mezanmi si n ap swiv mwen. Men yon moun t konnen sa. Telefòn ou di w ke mwen an live, kounye a se lè a pou chwazi pou rele m. Li pa posib. M konnen l ap di m eskize m wi pastè. E bliye l bliye. M konnen e pa espre l fè. Men l deranje m kanmenm, men m konnen e pa espre l fè. Moun sa m konnen yon moun trè, trè edike, ki pa mal elve. Men l deranje m. Ok ma sè, ou deranje m, men pa deranje tèt ou dèske m deranje, paske m deja di se pa fòt ou. Ok? E ok, donk, mwen wè li, li gentan resezi l wi, li di m li genlè an reta, e l an reta vre. Bon, se konsa mes frères, n ap vanse, epi travay la n ape fè li. D'un côté le protestantisme dans son ensemble ap frape sou nou, e nou menm nou kanpe, nou teni tèt, men m kapab di, petèt kèlke ra eksepsyon, men li ta prèske enposib pou yon misyon an Ayiti pa t tande gen yon legliz k ap di de pawòl ke yo pa konnen. E yo reyini, fè plizyè reyinyon, yo stipefè paske gen yon bann bagay n ap di ki rive, gen yon bann bagay n ap di ki akonpli. Tout moun etone, nèg fè reyinyon, yo pa konn sa pou yo fè, yo pa konn kijan pou yo vin sou mwen, paske lè yo rive, yo gen k pale, yo di, bon, si pastè Doucha, ou konnen fò yo mete yon pakèt a dèyè l, lè se ènmi w k ap pale, si pastè Doucha te jwenn yon vizyon, yon mesaj de la part de Dieu, li te dwe. Ou sonje, ou sonje kòman rele mesye a? Nèg Elize te di al benyen an. Naaman, o Elize te dwe di m vin kote mwen, vin pase men sou tèt mwen, vin sesi, epi pou m al kay Elize, Elize kouche, kouche l, epi Elize di, se benyen m al benyen. Ou wè lòm de Dye a, li toujou yon ti jan apa, paske Elize pa t konnen se yon favè lè Naaman vin lakay li, Elize kouche, kouche l, li voye nouvèl al di, o, yo di, men chèf lame, kisa sa ye a, men l pote anpil bagay pou, di misye m pa bezwen, epi di l se benyen pou l al benyen, m ap dòmi. L'homme de Dieu a toujou fier de li. Finalman, mesye yo kareman, yo di, wi, m te dwe reyini yo, ou konprann, menm jan Naaman te di a, ou li te dwe reyini tout pastè, epi lè l ta di sa Bondye di l la, epi nou menm, nou ta wè si l bon, epi apre sa, si pou l al pale, nou ta di l pou l bay li, men bon, li di Bondye ba l yon mesaj, epi l annik bay li san l pa reyini pastè yo. Ha, n ap konbat li. Se pou l chanje non Gozen nan. Mwen ba l 3 mwa pou m kraze Gozen. Men frè, se sa k t ap di. E si se sa k t ap di, ou pa ta renmen m di l pou m ba w istwa Gozen nan pou konnen kòman depi se Gozen ou ye w anba bwa nan men Farawon? Farawon bwa pou mwen, tout Farawon, pitit Farawon, tout met ansanm. Donk se yon istwa ki trè bèl. Genyen yon pastè ki pa twò kont mwen nan moman sa a, men li rapòte m sètèn choz. Paske ou konnen mwen menm sistèm kominikasyon m toujou fyab. Mwen toujou konnen sa k ap pase. E non sèlman konnen sa k pase, mwen toujou fòme legliz mwen, menm jan w wè Jezi te reyini avèk disip yo, e l te di, kisa nou tande y ap di pou mwen deyò a? Sou mwen deyò a. Epi nou konnen kesyon sa, Jezi t ap enfòme, t ap ankete. E se rezon sa, lè y ap frape, e se youn nan estrateji, Bonswa marenn, madan Marguerite Sauveur. Se youn nan estrateji ki pèmèt ke mwen te reziste, paske nan moman y ap frape sou mwen, mwen menm m ap edike pèp la. Lè yo wè yo pa ka fawouche pèp la, yo di non, pastè Doucha, sa l fè pou moun yo, ki fè tout fawouch nou ba yo, yo di ban m gwo zen, ban m gwo zen, ban m gwo zen. Nèg yo pa konn sekrè a, se paske m te di tout moun, kèlkeswa sa nou tande yo di de gwo zen, nou mèt vin di l. Epi tout moun ap di men sa m tande, men sa m tande, epi mwen, mwen enfòme. Paske ou pa ka mennen batay san enfòmasyon. Ou pa ka mennen batay san enfòmasyon. Mwen enfòme, mwen konnen plan ènmi an. Chak fwa ènmi an pral fè yon konferans, bon, oubyen advèsè. Bon, m vle rele yo advèsè, men yo se te ènmi m. Mwen menm yo se advèsè m, men yo te ènmi m. Paske si yo te ka tiye m, yo t ap tiye m. Sa m di w la sèten, e pa yo, yo te gen ladan yo ki te fè esè sa a. Ok? Epi kounya, mwen reziste, mwen konbat. Epi m ap fòme legliz mwen. M di non, nou p ap ka pran nan sa. Epi legliz mwen, lè m voye jèn al tande, paske m te an plèn misyon pou Lesenyè, epi m voye jèn yo ale e al tande konferans k ap fèt kont legliz yo a. Ou wè mwen m pa pè pèsonn. Mwen di al tande, men konferans ap fèt, al tande. Gen yon trantèn de jèn k ale. Lè yo vini, lè yo retounen, y ap di pastè Douchard, si se te, si se levanjil sa m tande a, se li pou m te konvèti, m pa t ap janm konvenk. Paske genyen ki ban m de pawòl dwòl wi, yo di m, yo sezi. Paske koute verite pa ka kache, paske m pa t pè pèsonn. Fidèl mwen voye mwen, kèlkeswa kote k ap fè konferans kont mwen, m di al tande, al koute. Aprè sa, vin fè diferans lan. Lè yo vini, yo di yo sezi. Se sa k pwotestan an. M di, ils ont toujours protesté, e se yo menm ki te pwoteste kont Jezi. Se yo menm ki te leve le talon kont Jezi, o pwen ke yo te kalifye Jezi de prens demon. Se menm yo menm nan. E se sa k fè m di yo si Jezi te tounen, yo menm ankò t ap tiye l. Paske yo rete nan yon tradisyon dèzòm, yon seri de bagay enpòte, ki ò, ki vid de sans, ki pa soti dan lèzekriti, e se yo, yo mete an aplikasyon. Epi finalman, mwen menm, m ap fè wout la. E pastè sa a, lòt pastè a mwen di w, li di, li mande legliz la padon dèske l te konn envite yon predikatè konsa. Kou wè m wi, pase pa ka tande laverite. Se di yo, yo sove, yo sove nèt. M pa vle deranje moun, pase m konnen doktrin satanik sa, li ban, li fè, li ka ba w pwoblèm. E se sa fè m oblije di l jan l ye a. Ok? M oblije di l jan w wè l ye a. Se konsa m preche levanjil, sa k pa bon an, depi chat la se yon chat, mwen di se yon chat. Paske mwen menm se nan doktrin sa m te leve. Doktrin sove, sove nèt la, se yon envansyon di dyab. Li pa kòrèk. Si w li lèzekriti, si w vle kwè dan lèzekriti, non sèlman l pa kòrèk, men l tire de yon tèks ki gen tout pwoblèm tekstyèl. E yo menm yo fè doktrin sou li. Se achi fo. Men, m pa vle deplezi pèsonn, paske si w nan foste, epi gen lòt moun ki pral mache dèyè w nan foste a, m oblije di yo fè atansyon. La doctrine du salut, c'est sanctification. Sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Jésus lui-même met des gens en garde, des chrétiens, des croyants en garde contre l'enfer. Paske si Jezi ap pale de chit, li vle pale de moun ki konvèti. Ki moun ki ka chite? Se moun ki konvèti. E Jezi ap di si ta main droite est pour toi une occasion de chute, koupe l! Paske li bon pou w ta, li mye ke w al nan paradi avèk yon bra, ke w ale ak tou lè de bra w nan lanfè. Ok? Men se yon fòm figire Jezi pale. E tout moun ka konprann. Si l ap pale de si ta main est pour toi une occasion de chute, ki moun ki ka chite? Se kretyen. Sa vle di Jezi deja montre w ou ka kretyen epi w chite epi w pèdi. Se pa doktrin nèg m ap vin pale la, men mwen tou pran sa paske m kwè se youn nan doktrin ki pèmèt kretyen pa fè okenn efò, ki pèmèt nèg antre nan tout sòs paske depi yo sove, yo sove. Ki pèmèt nèg antre nan tout asosyasyon malfektè, masonlòj, ekimenik, epi yo di w yo sove, depi yo sove, yo sove. Donk, mwen di nou sa, mwen mete an gad ti pèp la pou m di se yon doktrin trè danjerez e ki pèmèt jodi a, fi a pa respekte mari l, li pa respekte maryaj li, li pa respekte okenn kontra nan levanjil, li kwè depi l antre anndan legliz pwotestan, l danse, li bat kò l, epi li kretyen, li sove. Mwen menm, moun k ap tande m yo, mwen di w fè atansyon, c'est une invention du diable, tire nan 2, Efezyen 2, 8, ki archi fo. E pa Efezyen 2, 8 la ki fo a non, se entèpretasyon an. Mwen toujou di moun, se la parole la di, c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous, et jusqu'à maintenant, cela rete yon pwoblèm pou konn kisa Pòl ap di ki se cela. Paske l pa ka yon neutre. Li te dwe celle-ci oubyen celle-là, epi men yon cela, epi nèg fè doktrin sou sa. Cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Men kiyès, qu'est-ce qui ne vient pas de vous? La grâce. Parce que la grâce de Dieu, c'est source de salut pour tous les hommes, mais tous les hommes ne seront pas sauvés. Bondye fè tout moun gras, men èske gras ka sove moun? Non, gras sèlman pa ka sove moun. Fò w reponn a apèl gras la. Si w pa reponn, ou chire. Si aprè avwa w goute, ou retire kò w, ou chire. Si le juste se retire, oh, oh, Ebre 10, 40 konbyen? Si le juste se retire, c'est pour se perdre. Kite m kanpe non, kite m kanpe. Si le juste se retire, s'il se retire, c'est pour se perdre. Men yo pap ba w verite yo, yo di w menm si w pa jis, menm si w se vòlè, depi w sove w sove. E pa vre. Archi faux, doktrin satanik, ou wè m pa menm rele l fausse doctrine, mwen di w satan, satan avèk doktrin sa ap antrene yon pakèt moun nan lanfè dèyè l dirèkteman. Bon! Antouka, se sa k fè m fè de mise en garde a tout moun pou nou tande. Frè Benjamin, m salye w. Sè Miranda de Gozen Kafou. Bayano de Plaisance du Sud, m salye nou. Bon. E Sè Selène, bon travay. Frè Févry, kenbe la. Mentnan, mwen fin avèk bagay ki fè nèg yo pa vle wè m nan. Paske yo kenbe pèp la nan mansonj. E malerezman, m oblije di l la, paske mesye yo pa bay okazyon pou yo tande laverite. E se sa k fè yo te fè tout baryè, barikad pou mete pou pastè Doucha pa pase. Bare l. Epi yo bare, yo di, yo fè yon koukouwouj dèyè nou, nou reziste. Finalman, menm moun pa pè konvèti legliz nou, paske yo di se yon legliz dyab, se yon legliz satan. Mezanmi, kèlkeswa moun w al prezante, yo di w ki legliz ou sòti? Gozen. Oh non, legliz dyab sa m p ap konvèti. Se konsa mesye yo fè travay la nan may moun. E poutan tout sa nou t ap viv ak Bondye yo, nou te ekri yo, e jodi a nou plake yo nan figi yo. Kounye a sèl chans yo gen la se konfesyon e repantans. Depi w pa repanti ou pral wè w gen pwoblèm. E pa mwen k di sa, se Bondye k di sa. Sorry pou ou. E sa k fè m di w tout verite. Yon fason pou nenpòt sa k rive pou m pa responsab. Mwen di w depi w pa repanti, depi w te nan asosyasyon sa yo ki te leve kanpe kot Gozen e ki pèmèt menm travay Bondye pou m fè, nou anpeche m fè l. Epi nou pa repanti, di pastè Doucha monchè m te twonpe m wi. Epa m pa benyen di w sa pou w fè. Men nèg sa yo, gen anpil ladan yo tèlman awogan. Yo tèlman pa konnen kijan pou yo imilye yo paske nèg la di a m se gwo pastè dè brebi. Epi kiyès moun ki ka ban m lòd? Nan pren, si w tonbe sou yon pastè ògeye, monchè w poko tonbe sou ògeye. Epi Mwen di yo sa. Si sus m'enorgueil, humiliez-vous sous la puissante main de Dieu. Depoze tewoloji nou yo, yo bay pwoblèm. Yo bay Sentespri pwoblèm. Yo pa bon, majorite tewoloji nou yo pa bon. Yo anti-biblik. Bon, maten an mesye, menm si frè Eric Olson an Frans, mwen salye w, Bondye beni w. Frè Mackenson Milien, Brezil, m salye w. Frè James Douchard, salitasyon. Mèsi. E mèsi, m pap okipe pèsonn. Si lè pou m te fè bak la frè James, mwen li pase. Se si w te la an 2012, 2010, ou t ap wè si pou m te fè bak. Mezanmi, e pa ti istwa ki bèl. Men kite m pral pase nan gwo zen nan, paske mwen vle montre w similitid ki genyen, oubyen resanblans tou lè de, ki genyen antre gwo zen sa a e ansyen gwo zen Labib la. Paske pa gen anyen, se de marasa, retire tèt youn mete lòt, paske tout konnen menm cheminman. Sèl sa mwen divòse davèk li, se lenkredilite pi devan an. Mwen koupe kou avèk lenkredilite de gwo zen ki pral travèse lamè wouj la. Ki pral pou sispann gen konfyans lan. Mwen oblije mennen konba kont defo sa a gwo zen sa a te genyen an. Se sa k fè m pa epouze defo enkredilite sa a. Ki pèmèt Rahab pral kwè, tandiske moun ki te travèse lamè wouj yo pa rive di se ti bèf ki te fè yo travèse lamè wouj. E nou di nou koupe kou kontre pati sa a nan gwo zen sa a. Pati enkredilite a ki pèmèt Bondye pral revòlte kont Gozen sa a. E se rezon sa a Lespri de Dye di m si ansyen Gozen nan te echwe, sa a pa ka echwe. Même les portes du séjour des morts ne peut, ne sauraient prévaloir contre Gozen. Li kanpe sur le roc solide. Parce que Gozen est plus grand que Pasteur Douchan. E se sa k fè, Gozen, avan depi semèn nan, n ap di w Gozen siyifi rasanbleman, paske le pèp de Gozen la, e d'alors, le pèp de Gozen du temps de Joseph, yo tout te soti, je crois, èske se Kanaan, yo tout te soti kote yo te soti a Kanaan, hein, Kalde, m pa konnen, yo travèse Makati, yo travèse pou y al jwenn e, e, e Joseph. Epi rasanbleman an fèt anndan Gozen, kote ke, ke te, ke Farawon di, mete yo, paske lè Jozèf tande paran l yo vini, tout moun vini, l al kot Farawon, li mande Farawon, men fanmi m yo vini, sa pou m fè? Farawon di, chwazi meyè kote nan peyi a, mete yo pou mwen. E mete yo nan peyi Gozen, paske se la meyè, c'est le meilleur, oubyen la meilleure partie, c'est le meilleur part, la meilleure part, le meilleur pays, la meilleure ville. Gozen se yon rasanbleman, e se sa k fè depi lè a, nou menm n ap pwone ce rassemblement à qui veulent l'entendre. E anndan rasanbleman sa, nous avons des pasteurs. Nan espas de 3 zan, nou, nou conquérir l'esprit de beaucoup de gens. Nan espas de 3 zan oubyen de 4 an, nou 3 zan, 2016, wi, 4 an, nou apèn pral pran 4 an. E, e se desanm ki pral fè nou 4 an, kounye a misyon e Gozen nan pral, pral, e, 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 mèsi Pastè Jean Robert Bilda, chè zanmi, m trè kontan m de, dèske w ap swiv mwen. Misyon Gozen nan kounye a depi lè a, n ap travay. Epi n ap frape. E finalman nou fè moun tande. Ke moun nan pa vle tande, nou voye mesaj ba yo, nou di men, men pwofesi e men Labib. Nou pa gen okenn pwofesi ke nou genyen, ke nou gen dentèpretasyon patikilyè. Se sa Pòl ap di. E sa, wi, Pyè, se sa Pyè di. Men, jodi a, nou wè prèske tout pwofesi biblik, chak relijyon entèprete l. Dominique Alphonse, salitasyon, Bondye beni w. Chak pwofesi biblik, chak relijyon entèprete yo nan sans pa yo. Alò ke Pòl di pa, Pyè di pa gen okenn pwofesi ki ka gen yon lòt entèpretasyon, li gen yon sèl entèpretasyon. Ebyen, kounye a, sa, nan ka sa a, nou wè gen plis mansonj ke verite. E chak entèpretasyon de pwofesi yo, yo diferan. Dans ce cas, oubyen tout se manti, oubyen se yon sèl ki vrè. Donk kounye a, ann chèche la vrè. Epi, nou travay konsa. Nou voye mesaj bay moun, nou di men, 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 nou preche. Paske gen moun se e wi di, se tande yo tande yo di, epi kounye a non, kounye a nou di ann tande, ann mè chita pou n tande. Menm lè farizyen du tan de Jezi, yo di ou pa ka kondane yon moun avan w koute l. Se erè sa anpil chèf relijye, ansil pastè te fè, yo kondane m paske yo tande yon moun di Pastè Doucha dewoute, pastè Doucha, e m dewoute vre, nan vye, gen yon dewout ou ye, ou oblije chanje l. Poukisa m chanje l? M pa t ap gen kapasite pou m chanje l, men se lè Bondye revele l a mwen menm. Dieu s'est révélé à moi de, à plusieurs reprises et de plusieurs manières. Et Dieu m'a formé, il m'a éduqué, désormais mwen vin etranj. Dezòmè mwen vin enkonpreyansib. Epi finalman, n ap fè travay nou, epi n ap suiv non sèlman lè pwofesi biblik, e n ap suiv osi lè pwofesi ke Bondye fè sou tèt nou. Paske Bondye di, mwen pral voye yon pakèt lidè legliz pou m fè w fòme yo pou mwen. E depi 2017, se pa de lidè ki fòme, frè Roudy, youn nan responsab Gozen Kafou. Salitasyon. Depi lè a, Gozen sa a, nou e vale n ap vale tèren. Ou ale a Sendomeng ou kèlkeswa kote ou pase Sendomeng nan, si yo ta di w yo pa konnen gen yon pastè k rele pastè Doucha k ap preche yon levanjil, gason pa kanpe, enben monchè m pa konn nan ki kwen Sendomeng sa. Li ta difisil pou ta rive nan Chili pou ta di ke ou pa tande gen yon pastè Doucha ki gen yon revelasyon, ki gen yon levanjil ki sanble yon nouvèl evanjil. Sanble se yon lòt levanjil, men poutan l pa lòt non, se ansyen an ke yo te kache. Gen yon bann levanjil nou antre ladan, e pa fòt nou, bon se sa yo edike w. E sa k fè mwen di w, si w rive yon kote se moun katolik ki anseye w sa pou w ye katolik. Si w rive yon kote se advantis ki anseye w sa pou w ye advantis. Epi ou tou antre tout sa w bay, etsetera. Mèsi pastè Jean Robert, mèsi, mèsi, m konte sou ou. Epi se konsa, nou, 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 nou ap travay, n ap frape. Epi kounya, depi ou te tonbe nan advantis, se advantis ou t ap ye. Ou ton, e Temwen Jewova nan zòn ou ye a ki te preche w Temwen Jewova. Temwen Jewova ou ye. Epi dezòmè tout lòt moun ou dyabolize yo. Se konsa bagay la ye. Se yon sèk visye. E men menm kounya m vin a yon lòt diskou. Diskou pa m nan se ke Bondye gen moun nan tout gwoup sa yo. Bondye gen moun tandiske pa gen youn ki pou Bondye, pa gen yon relijyon sa yo ki pou Bondye, men Bondye gen moun anndan yo tout. E la ou pap ka konprann deklarasyon an, anpil nan nou. Bondye gen moun nan Temwen Jewova, Bondye gen moun nan Batis la, Bondye di mwen menm nan Katolik la l gen moun. Ok? Li gen moun, men lè advantis la vini, li di w si w pa advantis ou pa ladan l, si w pa Temwen Jewova ou pa ladan l, si w pa batis ou pa ladan l, si w pa, mwen nan, mwen menm, mwen detache de tout tis, paske Bondye demontre mwen se an, yo gen moso verite, moso mansonj, e sètèn fwa, lè w matche verite a mansonj, li prèske ba w mansonj. Donk jodi a, Gwozenn pa gon diskou d'exclusiviste pou di w si e pa Gwozenn ou ye ou pa ka kretyen. Non, nou kont sa, paske Bondye di nou non. Menm Pyè te preche, li te di Dieu, je reconnais que Dieu ne fait acception de personne, mais qu'en toute nation, celui qui le craint et qui pratique la justice lui est agréable. Mwen menm, mwen ranplase tout nasyon an, qu'en toute religion, Celui qui le craint, sa yon moun bezwen. La vraie religion se craindre Dieu. Depi w craindre Bondye, m pa bezwen konn kote w ye, m pa bezwen konn relijyon w ye, sa pa enterese m. Paske moi, votre serviteur qui vous parle, je reconnais qu'il y a de bons adventistes chrétiens, je reconnais qu'il y a de bons et témoins de Jéhovah chrétiens. Je reconnais. E pa bagay m panse non, epi menm jan Pyè te rekonèt la. E jodi a, sispann eksklizivis nou yo, an nou rantre dans les Saintes Écritures pou nou fè la mise en pratique. Depouye nou de tout tis. Paske la sagesse de Dieu dans son église, si nou ta pran tenu compte de sa l di nan Efezyen, est infiniment variée. La sagesse de Dieu dans son église est infiniment, infini, ou wè kòman? Infiniment variée. Ou wè nan varyete ki nan Bondye, epi nou konfine. Jodi a se, piske nou te abitye konfine, nou te abitye konfine Bondye, nou fèmen Bondye anndan kay nou, nou fèmen Bondye anndan legliz nou, kounye a Bondye konfine tout legliz ki t ap konfine l yo, Lespri de Dye konfine tout moun, kounye a se konfinman jeneral, men an verite Gozen nè pa konfine. Paske Gozen pa t janm konfine Lesentespri, se menm travay m t ap fè a. An 2017 la, se menm nan, okontrè m fè l plis toujou. M fè tout, m gen tout okazyon m fè plis. Men kounye a jodi a, tout moun ki te konfine Sentespri, yo bloke. Mezanmi legliz kraze, legliz nou fèmen, mezanmi sa pou n fè, nou antrave. Non mwen menm m pa antrave paske m konnen legliz la se pa 4 mi lakay ou a, se pa li k legliz la. Wi 4 mi an enpòtan paske se la pou n fè rasanbleman legliz la. Men jodi a n ap fè yon rasanbleman espirityèl. Jodi a mwen menm Bondye ban m yon travay pou m pou m fè le vrè rasanbleman ki pa yon fòseman le rasanbleman a lenteryè de 4 mi, men pou m fè yon rasanbleman a lenteryè de yon diskou biblik. Yon diskou enspire paske il y a ce qu'on appelle le rhema et le logos. Le rhema, se ce qui est révélé. Pastè Abraham Vasquez, yon dominiken k ap koute nou. Anpil dominiken ap tande nou kounye a. Gen moun k ap tradui pou yo. Yo apwoche, yo goute e yo wè l bon. E genyen ki di wi, pastè, je suis de Gozen. E si w pa nan Gozen, ou chire wi. E ki Gozen? Se sa k fè si w pa konprann, w ap di, a, a, m pa Gozen non, se batis mwen ye. Ou mèt batis, men se yon Gozen ou ye. Paske m pral defini Gozen nan pou ou. E rasanbleman, se sa Jezi ap fè la a. Ou pa dakò rasanbleman se divizyon nou toujou ap fè, divizyon, frape sou moun, eklate legliz moun, e fè kanpay kont pastè moun, eben, kont legliz moun, eben, fè l, mwen m pap fè kanpay kont okenn egliz. Mwen konnen gen, mwen m ka fè kanpay kont yon seri de fo doktrin ki anndan legliz, men pa legliz yo. Mentnan se rasanbleman. E si w pa nan rasanbleman, sa mèt egal. Paske Bondye te bezwen yon moun, yon lidè. Je cherche un homme. M pa konn konbyen l jwenn non, men mwen menm m pa konnen, mwen m nan youn ladan yo. Si l jwenn 20, m nan 20 an. Si l jwenn 100, m nan 100 an. E si l jwenn 10, mwen nan 10 la. Si l jwenn 5, mwen nan 5 la. M pa bezwen konnen. Je cherche un homme. E Bondye te yon moman nan Ezekyèl, li di m chache moun. Mwen pa ka jwenn sou 1000 moun, si sou 1000 moun, m ka jwenn yon moun. Donk, rasanbleman, se sa m te montre nou. Menm jan Joseph te rasanble, epi nou fin rasanble nan Kannachik, epi kounye a n ap rasanble moun, rasanble moun, nou vin avèk diskou a, paske se diskou de dènyè men k ap met la. Se diskou de fen dè tan. Le pli souvan nou di nou nan fen tan, nou pa konn sa k ap fèt. An men fen tan, se kan nou rete l poup, fen tan? Non, fen tan gon pwosès, men yon pwosesis, menm jan lamò de Jezikri se tout yon pwosesis. Il falè ke lanj Gabriyèl te ale kay Mari pou Jezi t ansent, etsetera. Fòk gon tranzisyon jiskaske aprè 33 zan, kounye a bagay la pete. Men te gen moun ki te nan konplisite avèk Bondye. Mari avèk Jozèf te nan konplisite avèk Bondye. Pa janm gen anyen Bondye ap fè sou latè pou l pa gen konplis. Youn ki nan konplis Bondye di tan d'Abraham, se te Abraham. Youn nan konplis di tan de Lo, men se te Lo. Youn nan konplis nan tan delij la, se te Noye. Bondye pa gen anyen l ap fè san konplis. Lè Jezi te vini sou latè, tout moun pa konprann anyen de li, men l rasanble 12 zòm kòm konplis. E l sa fè yo rele disip. Epi nèg yo, y ap prepare, y ap prepare pou yo eklate yon bonm. O pwen ke yo pa di sèzòm ki ont boulvèse le mond sont maintenant venus vers nous et Jason les a reçus. Ces hommes qui ont bouleversé le monde. Et nous avons une mission de bouleversement. Nous avons bouleversé le protestantisme, mais pour le meilleur. Ki sa k genyen? Bondye ka chwazi yon moun pou l revele yon bagay. Ki ògèy, fòk se mwen. Bondye konn fè bagay a pil moun. Lè Bondye ap fè yon bagay sou latè, di m ki lè w konn wè Bondye pran yon miltitid de moun pou l fè yon bagay. Li pran yon moun epi l bay li, li di li bay fè yon travay. Epi le pli souvan se yon fanmi Bondye chwazi, le pli souvan se yon pwofèt ke l chwazi. Epi l di tout lòt moun epi rasanble otou de li. Enben se ògèy ak egoyism ki fè ke lòm di si se pa mwen, m ap kraze l. E Farizyen, Kayif, yo di si se pa mwen ki le Mesi, m ap bloke Mesi a. Ewodyen, Sadiseyen di, o, o, sa misye ap vin di la, moun mouri konn leve? Epi, yo di, m ap demantle l. Kote l jwenn a fos doktrin sa a, moun mouri leve, celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. Kote moun mouri konn leve? Joël Petit Nègre, Salitasyon! Yo anpil mezanmi. Fabienne, m pa ka salye nou tout non, men tan ke m fè yon ti kanpe, m ap fè yon ti repi nan salitasyon. Wi! Se konsa bagay la ye wi. Bondye toujou, Bondye pa konn kòmanse anyen a miltitid. Ki depi ki lè? Vè kè lè? Nou wè Bondye ap fè yon rasanbleman epi l pran 150 nèg li di vin fè rasanbleman mwen. Ah ah. Sa vle di, kite m di w, lè Bondye te chwazi pastè Doucha pou l fè travay la, si si te yon asosyasyon de pastè, te kwè chak nèg ta prale m nan ti relijyon pa l la. Chak nèg lè m pral fè yon misyon t ap di m ala madanm mwen. Chak nèg lè m pral fè yon misyon, Bondye di m men sa pou m fè, men sa pou m pa fè. Gen misyon m pral fè pou Bondye, Bondye di m se pye atè pou w ale. Bon, lè nèg la ta pral rele tewoloji l pou l di m Bondye n'est pas un Dieu de désordre, men l pa li te bliye si Moyiz te gen yon misyon ke l te kòmanse a Bondye, se pye atè Bondye te di Moyiz rete. Car le lieu sur lequel tu te tiens est une terre sainte. Lè chak nèg ta pral al rale bwa bwa tewoloji l, e men lè Bondye pral rele m, m konn kafou, Bondye di m ou pral Maryani, men pye atè. Kounye a pou chak nèg ta pral ban m rezonman yo, Bondye ta pral fè travay sa. Lè Bondye chwazi e, e, e Abraram pou Abraram pre, pre, prezante Izarak an sakrifis, kounye a Bondye ta pral di Sara sa, mezanmi, bagay la t ap gate. Twòp dèy, nwi, mò. Bondye konn sa. Tank gen plis moun, se kraze, brize. Ou pa wè ke pi fò fwa lè gen komite anndan legliz, legliz la plis kraze. M pa toujou di sa nan Gozen. Nou pa wè sa jodi a? Nou gen lè konnen se komite m pa renmen. M renmen moun ansanm. Men depi w mete 10 nèg chèf, tout ap rale dra nan pye yo. M pa toujou di nou komite legliz se yon pwoblèm li ye pou legliz. Menm yon bagay Bondye te dwe fè dimanch tou pandan komite pa reyini mèkredi Bondye ka pase poul fèl? Ebyen kibò l pral pase? Komite poko vote non. Ebyen se estrikti sa yo ki kraze legliz la. Pafwa komite a reyini yon fwa chak mwa epoutan Bondye gen yon bagay li vle fè presan anndan legliz la men Bondye pa ka fèl. Pastè a pa ka fèl paske komite poko pale. Ebyen men frè, men pwoblèm nou wi. E se rezon sa, lè w wè pastè Doucha di w komite pote plis malè anndan legliz, li ka pote bonè nan lajan, men m pa konnen, paske gen anpil ki pap bay lajan. Gen anpil nèg ki nan komite ki pa janm bay yon goud, men y ap konte lajan moun. Men oke, yo ka fè gwo bilding pou legliz la, fè gwo mason, men di pwennvi espirityèl se zewo, paske lè Sentespri bezwen on time pou l fonksyone, pou l fè yon bagay, li pa gen tan, li pa ka pase, paske legliz la bloke. Donk, Bondye beni nou maten. Gozin se rasanbleman. Nou, n ap rasanble. E jodi a rasanbleman vin mondyal kounye a. Enjenyè Amsky, salitasyon. E kòman m ta di, li vin mondyal. Kounye a n ap konkeri lemonn pou Bondye, e moun ki vle ann ale. Ou pa vle tou, bon, se pou byen ou, e pou mal ou. N ap konkeri lemonn. Menm jan w wè, ou pa bon menm yon maladi lè pou l kòmanse yon kote, ou pa wè de grenn moun ki pran maladi a, aprè a lè pou l gaye, poum, anben konsa l ye. Lè pou Jezi prezante levanjil, se 12 moun, aprè sa, poum, anben se konsa l ye. Li pa ka lòt. Lè pou kowona kòmanse, li kòmanse nan Wuhan, tout moun di, oh, sa se kòman, se viris chinwa, epi sa w tande a, prezidan ameriken di, c'est le virus chinois, epi li menm l ap danse, kè poze. Menm jan Titanic, premye etaj la gentan ap bwè dlo, epi lòt etaj la, nèg yo ak saksofòn yo, y ap salterion yo, y ap jwe, e poutan Titanic ap plonje avè yo. Anben, se sa k ap rive la. E sa k ap rive la avèk legliz kounya ki rete nan ògèy li, gwosè lestomak li, se mwen k gran pastè, se mwen k gran misyon, se mwen. Monchè, ou wè nèg gran misyon, se pa jalouzi ni pale anpil non men frè. Si w wè Bondye gen youn, de, twa, monchè l pa genyen. Mwen menm ki di w sa. M ap di w li, w ap konnen se mwen wi pastè ap choute sou lòt pastè. Non, mwen m ap di w verite. M p ap choute sou moun. Paske moun k ap defann enterè levanjil la, yo pa anpil. Sof si w dakò Jezi ta bay manti, men m konnen Jezi pa bay manti. Yo pa anpil, moun k ap defann enterè Bondye. Men frè, n ap kontinye. Avantyè m te di w, meyè, nan Jenèz 47 vèsè 6, meyè pati. Farawon di meyè pati. Sa yo m p ap rete sou yo paske m te pale de yo konsa. Gozen, la meilleure partie. Gozen vle di meyè. Nou menm n ap chèche meyè. Donk kounye a, èske yon legliz ka rele Gozen? Vrèman vre, si yon legliz pa chwazi pou meyè, ou pa ka rele Gozen. Ou p ap ka rele Gozen. Meyè. Gozen vle di posesyon, ranpli. Ok? Yo di nan Jenèz 47, vèsè 27, Gozen vle di posesyon, Gozen vle di miltipliye. Donk, si yon legliz li menm se pwojè gratsyèl, moun ap sot Leyogàn vin ladan, moun ap sot Senmak vin ladan, vin Petyonvil, moun ap soti, kòman rele, Pòdepè vin anndan legliz sa, se yon legliz ki gen pwojè Nimwòd e l ap konstwi yon tou de Babèl. E Bondye toujou gen yon òrè tou de Babèl. Jodi a pa gen pwoblèm pou yon legliz fè gran legliz, men m pa ka konprann kòman yon legliz fè gen 5000 moun, gen 3000 moun, gen 2000 moun, aprè sa l pa gen okenn legliz lòt kote. Èske se pou ofrann nan ka gonfle nan yon sèl kote, pou se yon sèl kòk ki jere ofrann nan? Epi 5 pastè nan yon sèl legliz, 7 pastè nan yon sèl legliz. Lè Ana di se pwen m ap tire ba pastè, non se levanjil m ap preche, m ap di w men sa Jezi te fè, remplissez la terre, faites de toutes les nations, se menm bagay la. Lè Bondye te di Adan remplissez la terre la, li te di Noé remplissez la terre la, enben se menm diskou a lè Jezi di faites de toutes les nations des disciples, ale toupatou, al nan kwen, gen Jeremi, gen kote k pa gen bon legliz, ale fòme pastè, fòme lidè, voye moun pou al ede moun sa yo. Ale, pafwa nou di yo pa gen gwo ofrann, kote nou konnen gen pòv ki la, nou pa fè legliz la. Depi se pòv ki nan yon zòn, nou pa fè legliz la, paske nou gentan pa wè kote nou pral wè ofrann. Men depi se yon zòn nou wè gen moun k ap travay la, se la nou wè pou n fè legliz, mezanmi. Se yon aberasyon. Se yon aberasyon. Se konnen konbyen, lè nou rele yon ti legliz pou mache ansanm avèk nou, se bay pastè a veto konbyen kòb pou l voye ban nou chak mwa. Gon bann nèg ki anndan misyon kounye a se esklav yo ye. Menm si yo pa jwenn lajan pou yo achte gaz met nan dèlko, men fòk yo voye lajan bay chèf misyon. Men mwen menm, m gon legliz la. Mande moun ki nan misyon Gozen yo si chak mwa yo voye lajan ban mwen. Aya! Èske m gon kondisyon lajan avè nou mesye? Wi. Ba sa pa anpeche lè m ap fè yon travay pou nou voye lajan non mesye. Ok. Padon. Men m pa gon misyon lajan. Lè m pral fè yon misyon, m al nan misyon Chili. Mesye, èske lè m ta pral fè misyon Chili a, se nou ki te voye? Pastè Berthony, ou te bezwen m vin Chili. Men èske lè m t al fè misyon Chili a, se ou ki te peye tikè pou mwen? Gen nèg ki pap fè, ki pa pral deplase la pou l al Chili. Bon, di l ou bezwen vin fè yon sèl avè l, pou kounye a l ap fè w peye tikè ni pou li ni pou madanm li. Bon, sa pa anpeche ke ou ka envite yon pastè, ou fè tout frè sa yo. Sa pa anpeche sa. Men l pa yon kondisyon sine qua non. Ok? Li pa yon kondisyon sine qua non. Bon, mwen menm, efektivman vre, yon legliz pa ka, yon legliz konsa pa ka rele Gozen. Paske pou yon pastè ap deplase, depi l ka jwenn kòb tikè pou l ale, l al fè travay li, epi l tounen. Lè m t al Chili, èske nou te ban m yon anvlòp? M fè 15 jou Chili m ap preche. Èske lè m t ap tounen, nou te pran yon anvlòp, nou met 100 dola ban mwen? Non. M pa t al dèyè l e m konnen nou pa genyen. Men m pa t al preche misyon Sendomeng, m pa t al preche Chili pou lajan. Lè m t al Sendomeng, Pastè Jocelyn, mwen fè 2 vwayaj Sendomeng. Konbyen fwa m ap tounen, mwen te di w, monchè, ban m 100 dola pou m met gaz nan machin? Konbyen fwa? Okenn fwa. Mwen m t ale pou m ede. M t ale pou m travay. Efektivman vre, yon legliz pa ka rele Gozen. Paske bagay egoyis la, egosantrik la, enben se li ki maj tout moun. Se li ki maj la. Donk, Bondye beni nou maten an. Donk, mwen kontan pou multitude de gens k ap ekoute nou. Epi, kenbe la e kontinye pataje live la, paske m konnen se yon live ki vrèman pakouri Ayiti, paske nou gen de li an Frans, e nou gen yon multitude de gens an Frans k ap koute nou, pakèt pastè, menm si anpil ladan yo pa met anyen an pratik, men lesansyèl yo renmen koute pastè Douchard, paske pastè Douchard gen fran pale. M pa gen blòf m ap vin ba ou. M gon atitid tèl jan epi aprè sa m son lòt moun, mwen prezante m tel que je suis. Se pa sans rien à moi non. Bondye beni w maten an, ou konnen m pa ka pa ri. Donk mes frères an nou ri ansanm avè mwen, ann fè kè nou kontan. Kounye a se covid, bagay, tout bagay sa yo, legliz Gozen te anonse latè pral gon kouri. Mwen pibliye mesaj sa yo toupatou, mwen bay, mwen di mesye degaje nou ranje kò nou, e moun pral mouri tankou mouch, mwen bay yo. Mwen bay yo. Gen moun ki vle pran sa yo vle. Lè mwen menm Pastè Doucha m di w Lisifè mare e l gentan lage la pou l fè sediksyon an. Nou menm se 1000 an n ap chache. Mesye, li pa gen 1000 an vre jan nou konprann nan. Jan nou pran 1000 an, e pa konsa 1000 an pa Bondye a ye. E sa k fè Pyè te defini 1000 an pou nou. Se tankou yon jou. Yon jou tankou 1000 an. Pa pran, o Jezi pral fè 1000 an sou latè, Lisifè pral mare pou 1000 an. Mesye, detwonpe nou. Lisifè te mare 22 novanm 2009, li gentan lage, e se depi lè l pral lage, mwen di nou li lage, e aktyèlman se kraze l ap kraze brize, e depi lè a, èske n pa wè se kraze brize k sou latè? Enben, degaje nou, pa vin tande levanjil orijinal Gozen nan, gonfle kòlèt nan. N ap chire e n ap pèdi. Nou ta kontwè wè kote nèg gen 40 an nan ministè, nan ministè, se piki, lè w konn se zanj k ap vin resevwa w epi pou w wè se bawon nan simityè k ap resevwa w, sa ta di wi. Degaje nou mesye. Pa tande, pa ouvri zòrèy nou pou n tande. Batay d'Amagedon, nèg yo di se nan Megido, Megida, Meyida, se pa ti Megida. Pran jan pou tekstyèlman, pran jan. Mesye, m ap travay avèk tout moun kounye a sou Facebook. Ou wè m fè 4 an nan WhatsApp, m t ap frape, men mentnan mwen monte sou Facebook, tanzantan m ap pouse nan yon ti live pou m kapab ganye frè m yo ki petèt ap fè dèzane nan levanjil. Epi ki pral peri fot de konesans. Nou pa ka peri, nou pa ka fè tout tan sa nan levanjil epi pou n ap peri, kòman m fè peri a? Humm. Sè Dana, Joseph, Dorvil, salitasyon. Bondye beni nou. M pa, nou pa kab konsa. Epi se konsa, mes frères. E Gozen se posesyon, se miltipliye depi lè a la vision de Jésus, la vision de Jéhovah, e se li nou epouze, miltipliye, fonde legliz. Legliz la mèt gen 10 moun, travay ak 10 moun nan, aprè sa la 100, la 200, la 300, nou pap kòmanse, paske vizyon nou se pa vizyon, e sak fè nou ka nan yon legliz, yap meprize nou, yo anpeche apèl nou, men nou pap kite legliz la paske nou gen, nou gentan gen twòp moun konnen nou, nou pa vin nan legliz pou moun ki konnen nou. Si se pou moun ki konnen m, mwen pa t ap kòmanse ap gozenn. Mwen t ap dirije yon legliz. E mwen t ap dirije yon legliz. A, bon, e kòmsi m wè, m wè limyè m tonbe, men èske, èske nou pa wè m klè? A, nou wè m klè. Talè nou pral di m nou wè m klè. Si nou wè m klè, di m, epi aprè sa, si pou m pran limyè a, men m ap annik deplase, m al pran l, men m wè m la byen klè. Bon, e se konsa gozenn nan ye. E depi n ap fè yon misyon de rasanbleman. Epi depi lè a n ap travay. E moun ki vle an nou rasanble. Paske gen twòp divizyon nan pwotestan pou Bondye ta fè yon rasanbleman avèk pwotestan. Pwotestan twòp gen eksklizivis. Sa se pou mwen ak fanmi m, se pou zanmi m, aprè sa se pou legliz mwen. Men konestan pa open. Ok, gen moun ki di m yo wè. Wi pas, yo wè m byen. Ok. N ap frape san rete. Kounye a, nou di nou se nan lafen di mond nou ye. Yo pa toujou di nou Bondye nan lafen an gen moun l ap voye, gen sèvitè l ap voye. Nou li Bib la. Epi lè moun sa yo vini, nou pa wè. Mèsi sè Doucha. Mete l dèyè l. Ok, ban m fè yon ti avanse sa. Bondye te di nou l ap voye moun. Epi kan moun yo vini, se nou k ap lapide yo. Jezi, nou fè konbyen tan nan teyoloji di, oh, il va venir un Messie qui viendra, etc. Epi, il viendra sur un cheval. Li, li l ap vini. Miche te prevwa l ap vini sou yon ti bourik, David te prevwa l ap vini sou yon chwal. Kounye a, nou menm nou chita nan mize nou, n ap tann Jezi sou chwal. Men gade kote k di l ap vin sou ti bourik la. Tou de pwofesi yo vrè, men se ki, se yon kesyon de timing. Miche te prevwa ke l ap vini sur un ânon, le petit d'une ânesse. Epi David menm, menm wè se yon wa k ap vini sou yon cheval. E poutan tou lè de vrè, men se yon kesyon de timing. Mesye yo tonbe nan trouble, yo twouble. Y ap tann Jezi sou chwal, men Jezi menm vin sou bourik, yo pa ka wè l. E poutan l te ekri, car il est écrit. Jezi ti bourik la te la, men yo pa dakò l. E Jezi, e Jezi wa pou kesyon enterè wi, kesyon denterè. Paske depi l wa kounye a tout moun pral jwenn afè yo, men sa k fè l lè, lè tout nèg di oh fò l wa, fò l wa, mon royaume n'est pas de ce monde. Mèsi sè Claude, Marie Claude, m pa kwè pa fanmi m, e bon fanmi m ou ye wi, Christ ma vie. Oh oh, talè m ap chèche orijinal la. Plezans ou sòti, si m twonpe m di m. Ok, m kwè e Plezans ou sòti, men nou pa abitye vrèman, men nou ka, nou ka, m pa kwè pa Kawa w sòti si m pa twonpe m. Si w Kawa w sòti se fanmi m ou ye. E fanmi wa nou ye. Se pou fanmi wa w ye ou pral renye. Jezi parèt li ban nou, nou chita n ap pran bagay yo, annik pran grenn vèsè pa nou. Se konsa nou fè levanjil, chak moun pran ti grenn vèsè pa l la, epi aprè sa pa gen okenn vèsè k egziste. Gen vèsè k pale de Jezi sou bourik la, men gen vèsè k pale sou cheval la. Kounye a se Lesentespri ki te pou fè w konnen kilè se cheval, kilè se bourik. Kounye a nou menm nou chita n ap ponpe pi rèd ke bourik. Epi kounye a men Jezi vini se nou ankò k tiye l. Li te di l ap voye dè sèvitè pou fè rasanbleman. Yo pa t di nou sa nan Matye 22? L ap voye sèvitè pou fè rasanbleman. Gen moun k ap maltrete yo, gen moun k ap tiye yo. Mwen di anpil, si pastè te gen posiblite pou yo te touye m, yo t ap touye m deja. E tout se pwofesi k ap akonpli sou bwa tèt nou. Men erezman yo te prevwa genyen nou p ap ka tiye. Ha, mwen di nou sa. Gen moun si n al chache touye yo, nou ap peri ak tout fanmi nou, ni fizikman, ni espirityèlman. Mwen menm ki di l, e pa menas m ap fè moun non, paske m pa gen zam nan men m. Men m fè dizan m ap fonksyone nan kanasik, anpil nèg dèyè tiye m, mwen pa gen, mwen pa gen sekirite, mwen pa t gen zam, m pa gen anyen, mwen nan lari kou tout moun. Nonm konnen tout an ka touye. E piyay, jodi a la, se Bondye k ap kontwole latè la, tande. Pa gen jwèt k ap fèt la, Bondye k ap kontwole latè. Lèzòm kounye a fin fè tout tenten yo te dwe fè sou latè, lè relijye te fin fè tout tenten yo te dwe fè sou latè, lè boujwa, lè milat, lè gran nèg, lè gran blan, yo fin fè tout tenten yo te fin fè sou latè, kounye a, yo chapo pay sa yo fin danse, se chapo lenn ki se Sentespri avèk zanj li yo, avèk les héros de la foi et avec des serviteurs actuellement fidèles, e sa yo ki fidèl ki twonpe yo, paske gen anpil moun ki twonpe yo jiske la, e sa k fè, il y a des brebis qui doivent rentrer dans ce pâturage. Paske yo te egare yo nan yon bann relijyon tentennad. Men kounya, lè yo kòmanse tande, y ap resezi yo au fur et à mesure. E se sa k fè m trè pasyan nan travay m ap fè avèk tout moun. Lè w pa konprann yon bagay, mwen menm m chache lapawòl mwen ba w. M p ap janm fawouche moun si w pa konprann mwen. Paske mwen menm tou, lè m te resevwa apèl Bondye, an verite m pa t ka konprann. Yon seri de bagay Bondye ap fè, m di, ey! Mezanmi, ki moun ki pral konprann mwen? Donk, veye kò nou pou nou pa tonbe nan pwofesi degareman ke, nan durcissement ke anpil moun konnen aktyèlman. Bon, gwo zen se posesyon, gwo zen se distenksyon, gwo zen se, gwo zen te osi pran nesans, sonje m sot eksplike w le temps fâcheux, gwo zen konèt des temps fâcheux, gwo zen Labib la, nou sonje, yo redui yo an esklavaj nan Egzòd chapit 2. Nan chapit 3, se Moyiz Bondye pral rele pou vin retire yo, ok, men m vle montre w tan fache a. Yo redui yo an esklavaj depi chapit premye. Yo redui yo an esklavaj. Nan chapit 2, yo fè masak sur les enfants de 0 à 2 ans. Yo tiye yo e nou konnen Moyiz ta pral sove de justesse. Tan fache. Lè Moyiz al kote yo, al kote Farawon pou di, Laissez aller mon peuple. Farawon di se alèz pèp la alèz ki fè ki fè gen yon kèlkonk Bondye k ap voye vin di pou m kite l ale. Bon, kounye a, yo ogmante travay yo. Sa vle di, si yo te konn fè 5 pa jou, Farawon di kounye a n ap fè 10. Si yo te konn travay 6 è di maten pou 6 è di swa, Farawon di n ap travay 6 è jiska minui. Li ogmante chaj yo. Le temps fâcheux de Gozen sa. Enben, mwen menm, Gozen sa, konnen le temps fâcheux. Donk, fondasyon legliz Gozen sa, li fèt dans des temps fâcheux, an 2002, 2003, dis-je. Men tout 2000, 2002, 2003, kidnapping, etc., politik, manifestasyon manch long, etc., opozisyon, RPC, RPKK, RPKK, lèt K. Epi, kòman rele lòt la yo? Yo met ansanm, y ap goumen. Epi kounye a, pandan se tan, Bondye pral erije e fonde Gozen tou piti. Il s'est élevé parmi nous comme une faible plante. L'église Gozen s'est élevée en canne à sucre comme une faible plante. Semblable à un rejeton qui leve nan yon tè desséchée. Il n'avait ni éclat. La terre de canne à sucre était une terre desséchée parce qu'à l'époque où Gozen était fondée, tout le monde disait que Canne à sucre c'est un lieu vòlè. Depi w al nan nenpòt kote w al mande yon travay, yo di w zòn vòlè a, paske zòn Canne à sucre kote Gozen pran nesans lan te surnome. Ludgers Choulout, salutations, Bondye beni w. Roland Fleurentin, Bondye beni nou. Mèsi. M kontan n ap swiv. Nèg Plezans. Nou tout nan rasanbleman. Se pa de moun Plezans ki nan rasanbleman. Se pou byen nou, mes frères. E si m ta ba nou sekrè sou Plezans, nou ta sezi. Pote kole, tande. Koze Plezans pa nenpòt ti kote. Tande, Ayiti pa nenpòt ti kote. E jodi a, levanjil gluten free a, se Ayiti l sòti. E se sa k fè w ap wè avan. Sa si pèp ayisyen bat kò l pou l pran nan kowona. M pa di nou sa. M pa di nou lè lemonn pral twouble. A, Ayiti, m pa pran garanti sou pèp ayisyen. Non, paske pèp ayisyen kounye a tèlman pa konprann, yo pa konprann, sa pa vle di yo p ap mouri. Gen anpil moun ki ka mouri paske bagay netwayaj poko fin fèt Ayiti. Men mwen m te swete ke kowona yo pa ta pran. Malgre nou wè tout goumen, anpil nèg ap goumen pou kowona vini, pou lajan ka fèt plis. Bon, m pa konnen, m pa nan politik a nèg, nèg, mesye fè lajan nou. Men yon jou m konnen n ap gen lajan nan men nou, n ap jete yo. Mwen menm ki di nou sa. Mwen menm ki di nou sa. Tout nèg k ap ki chwazi mechanste, degaje nou. Men nou wè Ayiti se yon tè ki safe jiska mentnan. Mwen te prevwa gen yon lè, m pa konn si se lè a k rive jiska mentnan, men m te prevwa e m te di l gen yon lè lemonn pral gen pwoblèm, Ayiti pral poze. M pa konn si se lè sa. E jiska mentnan, si kowona ka touye dè milye, paske sa anpil dirijan la prepare twou la pou y al vide pèp ayisyen. Men m pa konnen. Men m konnen gen yon netwayaj ki pou kontinye fèt Ayiti, paske mwen di gen yon jou, moun k ap maltrete Ayiti yo, ou mèt bezwen yon grenn pou fè remèd ou p ap jwenn, paske Ayiti sou kontwòl. E sèlman m di tout Ayisyen degaje nou pou nou repanti. Chanje fizi nou depòl. Bon, kounye a se sa Gozen, distenksyon. Egzòd 9, 26 di, Ce fut seulement dans le pays de Gozen qu'il n'y a eu, qu'il n'y eut point de grêle. Seul. Gozen siyifi sèl. Les hommes de Dieu sont souvent seuls, mes frères. Sa se te nan Egzòd konbyen la? Egzòd chapitre 9. Les hommes de Dieu sont souvent seuls. Pou m pa di toujou sèl. E se sa k fè lè Bondye rele w, ou wè w se sèl ou k ap lite, enben lite, pa okipe w. Gon lè w ap gen yon miltitid, men toujou sèl. Les premiers appels de Dieu sont toujours seuls. Ce fut seulement dans le pays de Gozen où étaient les enfants d'Israël qu'il n'y eut point de grêle. Sèl. E se sèl li ki te gen Dye, Dye, Dye d'Abraham et d'Isaac la, se nòmal. Eli était seul. E sa k fè lè Eli rive yon moman, li di mwen m sèl. Eli di mwen gen, bon, Eli di mwen je suis le seul des prophètes. Se mwen sèl ki rete. Men ou ta di m wi, Bondye di, a, Bondye te di Eli, a bon, Bondye, mwen gen 700, mwen gen 7000 ki poko met ajenou devan Baal. Wi, se vre, men Eli était seul. Menm si gen 7000, men l sèl. Menm si gen yon pil kretyen ki pral sove la, men pastè Doucha sèl. M pa konn pou kounya, men lè m te kòmanse m te sèl. Men sa pa vle di Bondye pa gen pil moun, pil pastè, pil predikatè ankò, epi ki pa janm adore Satan e k ap mache nan sanktifikasyon. E pa de sèvant Bondye genyen, men mwen menm nan travay mwen an, sitou an 2009, j'étais seul. J'étais seul. Eli était seul. Eli di Bondye mwen sèl. Bondye di gen 7000, men li sèl kot 7000 yo? Kiyès ki janm kanpe avè l? Kiyès ki janm pote yon ti dlo pou li? Sinon la veuve de Sarepta. Bon gen pil moun sa yo Seyè. Kòman se fè jiskaske jiska Sarepta, yon vil payèn, se jiske la w al jwenn yon moun pou ede m, pou ban m yon ti manje. Mezanmi, Eli pase yon tan l sèl, li sèl nan bò rivyè a. Se sèl zanmi l te gen se yon kòbo. Oh oh, gen yon tan pou Bondye ba l yon grenn moun, se yon vèv wi l ba l. Epi pou l fè yon mirak pou l kontinye siviv wi. Mo Eli te sèl, Bondye di gen 700, 7000 moun kote yo. Enben konsa, pastè Doucha ta rive yon moman, si l pa konnen jan bagay yo ye, li tèlman te sèl, li ta ka di e sèl li ki sèvitè Bondye, epoutan e pa vre, gen ki kapon, gen ki se sèvitè Bondye yo kapon, ou pa sonje disip yo? Gen pastè ki te zanmi m, men akoz ke yo pa vle pèdi zanmi, yo oblije kite m wi. Sa m ap di w la se vre wi. E poutan se sèvitè Bondye yo ye, se òm de Dye yo ye, men yo kapon. Yo pa gen kouraj ke m genyen an. Paske gen lòt pastè ki di, si w wè w byen ak pastè Doucha, m p ap envite w vin preche legliz mwen. Epi le pli souvan, yo pran nan feblès la. Epi yo lage, men m pa ka gen pwoblèm kont yo, paske m konnen Jezi, yo annik pran Jezi, 9 nèg kouri kite l. Men èske aprè sa w pa e yo menm ankò Jezi sèvi avè yo? Bon, e yo k miyò. Menm si w wè yo kapon, men e yo k miyò. E se sa k fè, menm si w ta wè yon pastè, gen yon seri, pa tout, gen se bagay ki pa p regle anyen sou latè e yo pral pèdi, yo pral nan lanfè. Men gen de pastè, menm si w wè feblès li, pa okipe w. Sè Muriel, bonjou. Menm si w wè yo pa kanpe sou anyen, men Bondye gen ladan yo, gen anpil ladan yo Bondye genyen. Men mwen, m tolere yo, m sipòte yo, e m pa ka pa sipòte yo, e li rann li kont se li sèl. Mwen te rive an 2009, 2010, j'étais seul. Lè m ap fè manifestasyon, m al di Lisifè mare, la fin du monde proche, mezanmi, j'étais seul. E tout moun ap gade m k ap fè tenten, daprè yo, se tenten m ap fè. Bondye Abraham nan vizite mwen plizyè fwa, epi pou nèg konnen m ap kite. Mwen di, monchè, si m dwe ale sèl. Le 9 novanm 2009, j'ai quitté deux biznis ke m te genyen. M kite yo paske Bondye sa di m, m rele w kite, abandone. Je suis un type d'Abraham. Kite, abandone. Mais de quoi mangerons-nous? De quoi serons-nous vêtus? Mais je suis là. Oh, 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 jour béni, jour de victoire que je ne saurais jamais oublier. J'ai vu le roi de gloire apparaissant sur mon sentier. Sa beauté, sa gloire infinie de tous les lieux m'entourait. Son regard qui porte ma vie. Mezanmi, sur ma pauvre âme s'abaissait. Il dit à mon âme ravie, ne t'occupe plus que de toi, et je, ne, occupe-toi, il dit à mon âme ravie, ne t'occupe plus que de moi, pa okipe, okipe w sèlman de mwen. Et je dirigerai ta vie, m ap dirije lavi w, et je m'occuperai de toi. E se nan okipe l ap okipe l de mwen ki fè m fèmen biznis mwen epi l di m pakouri tout Ayiti ban mwen. Epi m fè le tour d'Haïti pandan 5 fwa pou pi piti, san konte lòt kote m al plis fwa. Le tour d'Haïti. Nan pa yon kwen Ayiti m pa konnen. E tout lil antyè, y compris la République dominicaine. Pakouri tout lil antyè pou mwen. Ki prezidan ki ka konn Ayiti pase m? Ki nèg politik ki ka konn Ayiti pase m? M pakouri tout lil antyè. Epi m ap travay. Nèg menm baton sou mwen. M ap travay lajounen kou nannuit. Tout minui, m pral tout kote. M pral Okay a minui. M ap frape. E pandan ke Ayiti, tout nèg se antre nan twou. M ap pase nan savann dezole a minui, pandan pa gen yon machin ki ka sikile. Mwen menm sikile tout nannuit an Ayiti. Et je n'ai pas peur. Où tu voudras, je veux te suivre. Paske m konnen gen yon apèl mwen te resevwa. E apèl sa, m ap mache aprè l. Ah monchè, moun joure, pa mele m, m pa pwotestan ankò. Mwen nan Jezi de Nazarèt, ki gen Bib la ki ekri. Epi nou ekate yo nan pil relijyon, pil tewoloji ki ban nou manti, epi nou pa depoze yo. Degaje nou pou nou depoze. M konnen anpil gentan depoze yon bann vye tewoloji. Genyen k bon, men pifò pa bon. Pifò pa bon. Kounye a mes frères, mes amis, epi n ap pale ansanm la kòm des amis, epi kounye a la, se konsa bagay la, batay la ap fèt. N ale toupatou, n al apante Ayiti. Epi final, puisqu'il a dit, il s'occupe de moi, je ne m'occupe plus que de Jésus, epi il s'occupe de moi. E kite m di w, il s'occupe de ma famille. Et quand j'ai reçu son appel, qu'est-ce qu'il a dit? Lè sa m te gen 4 timoun. E Bondye di m fèmen biznis mwen, men ou dwe ban m anpil pitit. Mezanmi, kounye a biznis timoun m ap fè. Mezanmi, m anba baton nan bouch tout moun, men m pa okipe yo. Frè, si Bondye pa ba w yon lam kalm, yon espri poze, silvouplè, ou p ap ka sèvi Bondye. M poze. M ap fè pitit epi Bondye ap fè mirak. Bondye ap pran swen yo. Epi jiskaske Bondye pete yon eskandal an 2017, li montre, Je m'occupe plus que de toi. Epi lè m wè Bondye kounye a avèk ponyèt li, fòs li, epi kounye a l pral fè m travèse Ozetazini ak 11 moun nan fanmi m, san manke yon grenn. E se sa l te pwomèt mwen. Kounye a, se sa ki pral fasilite misyon mondyal mwen. Menm lè lè a rive, mwen te tèlman wè m p ap gen mwayen pou m peye tout lajan m tande yo mande m, m di, Seyè, non, m pa prale, m p ap ka ale, pase, dayè m te tèlman santi m nan yon anbyans espirityèl tou, ale Ozetazini pa t janm enterese m, e tout moun ki te konnen m yo konn sa. M te nan antre nan priyè, m jene, m di, Seyè, yo voye papye di m antre Ozetazini, men mwen menm Etazini pa enterese m, e m pa wè mwayen tou pou m ale. Bondye di, o, ou pa t sonje m te di w gen misyon mondyal? Fò, il faut que cela arrive, fòk sa fèt pou w ka fè travay mwen an. Se mwen k ap voye w. Epi kounye a m annik antre nan pwosesis, se konsa m wè lajan ap desann sou mwen. Lajan ap desann sou mwen. M ap vwayaje avèk 11 moun mwen konnen m pa peye yon dola pou tikè. M pa peye yon dola k sot nan pòch mwen pou tikè. Se moun ki voye l. Sa voye 2 tikè. Sa di m ap pran, m ap, m ap pran, m ap peye 2 tikè pou ou. M ap peye 3 tikè pou ou. M ap sesi. M ap voye 1000 dola pou ou. Men ni. Epi, celui qui m'a dit, ne t'occupe plus que de moi. E depi lè a, je dirigerai ta vie et je m'occuperai de toi. Depi lè a, il dirige ma vie, il s'occupe de moi. Il s'occupe de moi, il s'occupe de ma famille, il s'occupe de mes enfants. Epi lè m ap rantre Ozetazini, se tout moun, oh, oh, gad yon kout filè, oh, oh, gad yon kout filè, oh, oh, oui, c'est l'Éternel qui l'a fait. Et j'ai bouleversé l'ambassade américaine. J'ai bouleversé ce jour-là quand je me présentais avec toute ma famille. Mwen te premye moun ki devan kazye a, mwen se dènye y al resevwa. Paske yo di dosye m nan bay presyon, yo pa ka konprann sa. Anbasad ameriken se pa 3 li pran yon fanmi, pa 2 li pran yon fanmi. Kòman l fè pran yon fanmi ak 9 moun? Jean François Calix, kouzen m, bonjou. Kòman l fè pran yon sèl grenn fanmi avèk 9 moun, di 11 moun, wi, c'est l'Éternel qui l'a fait. Et là, à l'Éternel, les États-Unis et ce qu'elle renferme. Imigrasyon amerikèn pa ka bloke m. E si w wè l bloke m, konnen Letènèl ki di m fè yon deplase paske gen lè m pral pase men. E si ameriken wè m nan Etazini, pito yo kontan dèske m la. E jou yo wè m deplase, bat pou yo pa kouri dèyè m pou y al Ayiti tou. E mwen m gen pou m deplase, mwen menm. Oke! E m pa lwen deplase. Mwen k di w sa. Latè konnen, lèzòm konnen latè ebyen manman ya byen papa yo, yo fè sa yo vle koupe rache, kounye a yon nèg gen dwa jwenn mwayen l chanje sèks li, li vin fi, mezanmi ooh, yon nèg chita ap marye frè Kamo, frè Harold Estiven, pou yon nèg jwenn mwayen l marye a yon chen oubyen yon fi marye a yon chen, genyen ki tèlman bat kò yo marye a machin, yè m tande gen yon fi ki te marye a machin li, ils sont devenus fous! Epi pou n ta konnen pou pa gon Bondye ki di arrêtez, sachez que je suis Dieu. Ah non. Kounya, epi mwen menm, je m'occupe, mwen vini Ozetazini, Bondye di, m ap pran swen w, ou pa bezwen pè. Mwen m di m pral Etazini, m pa konnen. Men Bondye mete m nan yon zòn, silvouplè. Se premyè fwa yon moun sot an Ayiti epi l vin, m pa konn si se pa premyè fwa, men m poko jwenn yon lòt moun. Paske fò m respekte sa. Mwen menm, mwen, je suis jusque là connu, mwen se yon moun ki vin Ozetazini epi ki pa fè desant ka moun. Hein? Epi ki pa, ki al nan yon zòn ke l pa gen yon zanmi la, ki pa gen yon fanmi la. Kòman l fè nan zòn sa? Se paske se la Bondye te vle pou mwen. Mwen gen mwen gen moun West Palm, mwen gen moun West Palm, yo pa ka jwenn kay West Palm pou mwen. Mwen gen moun, paske fanmi m twòp. Ou pa ka pil fanmi sa, kote ou pral jwenn moun ba w kay, kote ou pral lwe kay a pil moun sa yo. Mezanmi, m m pase Orlando, mezanmi, tout moun mwen konnen yo tcheke ki gen kay, yo di, ah, nan, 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 ah, mezanmi, lame sa, jou ap pase, mwen poko janm jwenn kay. Mwen gen zanmi mwen, kouzen mwen nan, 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 frè Jean Claude Isidore, ah, misye chache kay, pastè Daniel chache kay, tout moun ap chache kay, pa gen plas. Menm jan wè pat gen plas pou Jezi nan otèl la, pa gen plas pou Doucha, ak tout fanmi sa. Fò w konn sa, ou gen yon seri de similitid dans la vie de certains serviteurs de Dieu. Fò w konn sa, pa gen plas pou mwen Ozetazini. Tan menm ap pase, tan ap pase. Mezanmi! Epi kounya la mwen m pa ka jwenn kay. Gen yon pastè k ap tcheke mwen Orlando, li di mwen ka jwenn yon sèl chanm. Mwen gentan dakò avè l m pral jwenn yon chanm nan. Men m voye yon moun al mennen ankèt mwen, li di men non, men yon sèl grenn chanm sa ak tout fanmi sa. Qu'est-ce que cela pour tant de gens? Mwen menm mwen la, paske il y a quelqu'un qui m'a dit, je ne t'occupe plus que de toi, je m'occuperai de toi. Epi maintenant, se de justesse. Epi moun nan pa megad l ap pase, frè Jean Claude Isidore ap pase nan zòn Winter Haven, byen lwen kay li, prèske 50 minit a kay li, li wè yon kay a fème, li mennen ankèt, li wè, ew, li, ki kay sa ye? Kounye a, lè a genlè se yon kay k ante, yon vye kay ante. E si e pa t kay ante sa, m pa t ap jwenn kay. Yon kay ante, genlè chak moun ki pase ladan yo pa ka rete. Li gen dyab ladan l. Li gen dyab ladan l. E mwen k pral dekouvri sa. Nèg la gen 1 an, ou wè yon kay Etazini, fè 1 an l pa ka lwe. Lè nèg la tande y ap lwe, li jwenn yon moun k ap lwe, lè l tande se yon pastè, l di, a de bra, de bra. Li okontrè l desann sou pri kay la mwen, li konn kay la gen pwoblèm. Epi mwen, lè m rantre anndan kay la, monchè, espri k anndan kay la vin atake m vre, a de repriz, epi yon sware m fè yon pwosè avèk espri a, epi m mare l. M di, wè, dezòmè, je suis là, sous sueur de mon front, chaleur de mon ponyèt, ou pa gen dwa pèmèt ou vin la. M di wè, m di w, m pa konn sa k te mete w. M p ap retire w, men m ta retire w, men fò m respekte sa. Du point de vue légal, ou ka la legalman. Men mwen menm, mwen la legalman paske se peye m peye. M di menm si se de, konsa m ap fè pwosè a 2 mwa. M di menm si se desant yo te ban m, sè ke m legal. E ki dira m ap peye chak mwa. M ap peye 900 dola chak mwa. Sa vle di m pa vin la pou m abite ak demon. Alado de mi satana! Epi m di, le jou ke w vin nan kay sa, Akanj Michel ap tronse w. J'étais en novembre. Mwen te vwayaje an septanm, m te vwayaje an, menm m pran plizyè atak nan men demon, m potko ka konprann. Se lè yon bon jou l ap mache anndan kay la, kop, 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 kop. M di, oh, e pa e tout bon. Epi kounye a la, m fè yon pwosè kont li, m mare l depi lè a. Aprè sa, tout moun dòmi nan kay la. Pa janm gen sa. Kounye a la, m deplase, si l vle tounen, paske m pa konn sa k te mete l. Li mèt tounen. Men se gras a kay ante sa a ke m te jwenn. E si l pa t ante, m pa t ap jwenn li. M fè 3 zan ladan l epi finalman, mwen vin nan yon lòt ankò. Mwen vin kòmanse gen zanmi, epi zanmi kòmanse di, Oh non pastè, ou pa ka ret la, m ap chache kay pou ou. Wi, se konsa, il s'occupe de moi. M ap antre Ozetazini, aprè 3 jou, m gen moun ki ofri m machin. E se pa yo non ki ofri m, yo temwaye, yo di se yon vwa ki di yo bay pastè Douchard machin. Pwen ba! Je ne suis pas seul, ok? Epi mwen menm depi lè a m antre Ozetazini, kwè m si w vle, m pa nan faktori, m pa nan pa mwa, je vis par la foi, etc. Epi mande yon moun si w kwè jan m voye mande w lajan. Epi Letènèl menm menm ap travay, epi m ap travay pou li. M ap fight pou la fin du monde sa, pou l rive, pou Letènèl netwaye latè. E se sa k fè, yon pwotestan k pa konprann anyen nan anyen, lè yo di yo se pwofesi k ap akonpli, priye, gen jan ou fè priyè, yo menm yo pran pòz yo gen nanm. Gen yon ti grenn la k ap tire pwen sou mwen atravè yon gwoup, lè m di kretyen nòmal se tentennad, yo pa aprann anyen. Yon bann tentennad ki pa aprann anyen. Yo di yo aktyèlman gen yon seri de bagay Bondye ap fè sou latè, pa priye kont yo. Priye pou tèt ou, priye pou fanmi w. Se sa Bondye di m mwen menm. Lè m di yo se sa Bondye di m, epi yon lòt bann, y ap priye pou Ayiti, y ap priye tete, Bondye di se pou yo beni Ayiti. Radòtè. Te kwè w di Bondye konn pale avè w. Epi w pa gen nanm, ou pa konprann anyen nan anyen. Yo di w se pwofesi k ap akonpli, fò yo rive. Gen anpil nan nou, si nou te gen pwisans vrèman nan lapriyè, Bondye t ap gentan frape nou. Paske mwen menm, an verite, si m priye pou Ayiti, Bondye ap frape m. Paske l di m pa priye. Nou tèlman egare, y ap di nou, men fen di mond lan rive, se li k pral retire nou nan dlo nan je. Olye nou chache konn mande Bondye kisa pou n fè, lè moun ki gen nanm ap eksplike nou sa pou n konnen, kounye a n ap vin tire pwen. Se sa, se lespri di pwotestan, se kontrekare w. Se vin avèk vèsè pa l pou l montre w sa w ap di a pa vrè. Kreten! Yo di w moun nòmal jodi a depi w gen kontak Bondye w pa priye konsa. W ka priye pou Ayiti men konn sa w konn sa w ap di. E te pou sa Noye, Noye te dwe priye pou moun yo. Tonton Noye te mouri wi. Matant Noye te mouri nan delij la wi. Matant Noye te mouri, tonton l, fanmi l, frè l te mouri. Enben Noye ta vin, Bondye ta ba l yon misyon, vin priye, vin fè ti priyè pou sove lèjan di premye mond, vin sove lèjan antediluvièn, vin sove yo. Bann egare, nou pran pòz pwotestan, nou pran, eskize m wi mes frères, m konnen m nan yon mond la, m nan yon gran mond la, k ap tande m, men levanjil mwen pa gen jwèt ladan l, m pa ka pale yenyen mwen menm. Eskize m, men m kwè nou konprann mwen. M kwè nou konprann mwen. Yo di nou non, se tan pa nou an k rive. Menm si n wè syèl la ap touche tè a, kite l touche l, pa anmède l, c'est l'Éternel, il était sur son trône, il était sur son trône lors du déluge. C'est Dieu qui commande, il préserve son peuple, il préserve ses serviteurs. Tout moun ki dwe pa mouri, nou p ap mouri. E pa Etazini m ye. Si pou m pa mouri, m p ap mouri, e m konnen m p ap mouri. E alò? Sa n ap vin fè moun konprann la, lè w ap fòme yo pou wè si y a aprann yon bagay, epi yo pase yo devan pou yo wè si y a detounen moun ke ou fòme deja. Y ap di yo, non, fò nou priye pou Ayiti, fò nou beni Ayiti, bann kreten, nou pa t janm aprann. Lè se jijman Bondye, lè se pwofesi Bondye k ap akonpli, okenn pwofèt nòmal pa ka kanpe an kwa kont Bondye, pa sa Bondye ap pase woulo l sou ou, Bondye an kòlè. E nou menm pa swiv yo. Yo toujou gon diskou de benediksyon. Mwen al swiv labib si w kwè pwofèt yo janm anonse benediksyon le pli souvan. Si pwofèt la anonse benediksyon 2 fwa konnen li anonse pinisyon 8 fwa. de jijman, de pawòl ki ekri, yo di nou fò yo akonpli, fòk yo rive, epi lè y ap rive, e nou k ap bare, epi lè moun ki konnen ap eksplike moun, nou pase pa dèyè ap tire ti pwen sou gwoup, tire, chache lòt moun ki e tentennad, vin voye priyè, m tande gen yon pastè, gen moun ki di fò pa priye pou Ayiti, enben nou menm n ap priye pou Ayiti, ap priye pou Ayiti, wi ou ka priye pou Ayiti, men fò w konn sa w ap di an Ayiti. Gen de bagay Bondye li menm l ap fè sa l gen pou l fè a. Ou pa ta janm konnen si kidnaping ki t ap fèt nan 3 mwa ou pa ta ka imajine ke Bondye te an kontwòl li. E youn nan bagay ki ka yon pòt de sòti ki pèmèt anpil kowona pa vini, Bondye gen dwa te pase pa pa pil kidnaping sa yo ki pou anpeche moun antre Ayiti pou kowona pa antre, ou pa konnen la sagesse de Dieu est infiniment variée, ou pa konnen Bondye te ka pase pa sa pou l te kapab epanye Ayiti. Donk mezanmi al aprann ok. Bon mezanmi Bondye beni nou. M pa gen kont avè nou non men nou abitye avè m. Nou konnen sa. Bon jou m pèdi idantite sa m pa pastè Doucha ankò non. Jou m pèdi idantite pale fò e fèm sa m pa pastè Doucha ankò non. Oh oh fè respè nou avè m tande. Bon le mond antye n ap koute m paske n ap distribiye bagay sa yo tout an Afrik. Tradui pou yo. Tout afriken, gen yon lè m ap fè emisyon an fransè pou mesye, mesye gran bishop yo, pou yo manyè tande tou, pou yo konprann levanjil la pa, jodi a gen yon seri de moun Bondye pral sisite, moun yo pa t konnen e yo k pral parèt la. Yon seri de moun yo pa t konnen la, Bondye pral kòmanse parèt an piblik avè yo. E jodi a je fè ma première apparition en public. M konn nan piblik, men ti piblik, jodi a mwen gran piblik, mwen live. Tout moun wè tout kò m. Sè Nathalie, ou pa gen nèt, mezanmi. Ebyen, mes condoléances, frè Makati, ou tande madanm ou di l pa gen nèt, sa w ap fè pou li? Mezanmi, frè Anexil Vionès, frè Marc Basile, James Douchard, Gabriel Mathurin, live. Kontinye pataje paske n ap ede m fè levanjil la. Bon, kounye a men frè m pral avanse wi, m pral pral fini tou. Les hommes de Dieu sont souvent seuls. W ap pran Élisée était seul. Oh oh. Élie était seul. Kiyès ankò? Lòt la yo. Ki di m a kiyès ou te janm wè Amòs te asosye? Di m kiyès ou te wè lè lè al devan Akab? Lè pil moun yo devan Akab, èske Miche te nan mitan 400 pwofèt ki t ap di Akab ou al nan lagè w ap genyen an? Èske pa sèl Miche ou te wè y al chèche? E lòt mantè a yo di Miche, se pou w pale kou wè nou, paske nou di Akab ap genyen, ou menm fò w di l ap genyen. Ou wè yon seri de pwofèt! Èske nou yon seri de pwofèt? Èske nou yon seri de pwofèt aktyèlman la ki gen sou latè la? Y ap brase biznis yo, yo fè konplo, pafwa yo fè yon moun di l malad, epi yo di m geri, yo fè gerizon kounye a moun pou moun vide lajan ba yo. Ou pa wè sa? Sa pwofèt yo t al di Miche, fo pwofèt yo ye konsa yo, yo mantè, yo toujou vle fè kowalisyon, youn ap met mansonj nan bouch lòt. Miche di mwen menm, si m te pami nou pou m di menm bagay avè nou, nou ta wè m ka Jezabèl menm jan avè nou, ap manje. Non, non, pa pèmèt nou, mesye. Pa pèmèt nou. M salye tout gran pastè de brebi a yo ki pral tande mesaj sa live. Bondye beni nou. Pastè Jean, Jean Robert Jean, m salye w. Bondye beni w. Pastè Daniel Douchard, m salye w. Tout moun Plezans yo k ap gade la, malgre nèt nou fèb, men m konnen nou gen yon jan n ap telechaje l kanmenm. M salye w, Elize. M wè yon baldè fils de Dieu, Elize, a, Elize l ap di m. Wè, Elize. Mèsi. Ok mes frères, n ap swiv ansanm avè m. Bon, kounya la n ap pran ti plezi nou nan Lesenyè, se tan pa nou an k pa lwen rive. Ou pa bezwen pè, si w wè w ta pase nan kowona depi w se yon sèvant Bondye, e se bagay k ap ra wi, men si sa ta rive, ou pa bezwen pè pou sa, paske, ou konprann, fò w poze, fò w ti tann, ok. Fò w ti tann, bagay yo pral pase, bagay yo pral, pral, pral myèl, e kite yo myèl, se pou byen w. Gen de fwa frè mwen si w pou w gen lapè fòk se lagè k pou fèt Bondye pa ka bezwen ba w lapè pou w pa dakò Bondye fè lagè e Bondye pral fè lagè aux habitants de la terre e se sa l te di li di lè m voye sèvitè m yo gen la y ap bat gen y ap tiye gen yo y ap meprize men aprè sa kisa wa pral fè li di l pral fè lagè avè yo bon kounye a lè lwa pral fè lagè kenbe men pa fè lagè pa fè lagè avè yo kite yo la paske m se m se pi gwo sansib ki gen sou latè le pli souvan se sou blòf nou ye. Sispann blofè. Nou pa ka kretyen pou nou blofè. Se pou nou di laverite. Gen de travay Bondye ap fè, kite l fè l. E li k di w pa pale, pa pale. Li gen tan voye Ezayi, l di men sa k ap fèt, mwen ba w plan an. E Bondye gen plan l nan men l, w ap gate plan Bondye. Fè priyè pou tèt ou, priye pou fanmi w, priye pou moun de byen. Men pa ka vin ap priye, pèdi tan. Ah, men pa gen pèdi tan ankò. Bon, m di w lagras prèske fini. Pa ret anpil tan pou gras la la. Pa ret anpil tan. Nan vokabilè Bondye, nenpòt 20 an, se anpil. Se yon ti kras, nenpòt 50 an. Men, an verite, monchè, si ta ret 50 an la, m pa konnen. M pa konn kote l pral pase. Pou Jezi pa ta fin de fen ak mond sa la. Epi pou mwen menm avè w pou n al renye, n ap soufri. Nou soufri twòp. Yo maltrete nou twòp. Flanm soufrans lan move, men nou pap boule. Bondye gen jan li pwoteje nou, li kache nou. Li kache nou, li prezève nou. Gade ti Ayiti ki nan savann, gade jis kounya, wè le bras puissant de Dieu kanpe, l ap pwoteje Ayiti. E mesaj mwen t ap di w sou Ayiti yo, yo poko akonpli, men depi sou pawòl, depi sou sa w wè k ap pase nan kowona, ou gentan santi sa k pral pase. E Bondye ka pwoteje yo jiske la. Si w wè pèp ayisyen gen, bon, kòm fòk genyen k mouri, mwen di w sa, si e pa nan fòm sa a yo pral mouri, gen k pral mouri. Men mwen menm, jan m ta kontan pou Ayisyen pa pran kowona a, se wè w ta wè, e fèt mwen ta fè. Menm pou mechan k ann Ayiti, m pa ta renmen yo pran nan kowona. Ou wè sa? Tèlman mwen menm, m ta renmen wè pwofesi akonpli alalèt, men l gen dwa e pa nan tan sa a. Li gen dwa pa nan moman sa a, men Bondye gentan montre ki sa l ka fè. Kowona ap ravaje Sendomeng, l ap ravaje Etazini, Ayiti jis kounya se fòse y ap fòse pou yo wè si l a rive nan 100. Fòse wi! Eey, y ap fòse, mezanmi, kilè pou kowona sa fè 100 moun mouri? Bon, se fòse y ap fòse kowona an Ayiti. Men, se sa k fè w ap wè yo fèmen legliz epi yo ouvri tout bagay an Ayiti. Eey, mezanmi. Ey! Live la fini mezanmi genlè m fò m pral kanpe sou live la map map tounen ankò bon m kanpe sou li live genlè moun yo pap tande m si nap tande m fèm wè m fèmen bib la kounya men m pral kanpe nan 100 nan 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 80 minit li poko fini ok mèsi Arthur Marc Arthur mezanmi se konsa maten an frè nou zanmi nou te vin pale avè nou map tounen sou gozenn nan pase maten an m poko rive nan gozenn nan avè nou m poko ba nou detay gozenn nan men m ba nou istwa pèp gozenn nan ki se yon pèp mondyal. E kounye a ki te anonse le pèp nwa nou pral o timon dè zafè. E se sa k fè mesye yo, yo gade, kòm m poko gen yon mwa, 2 mwa avan kowona pete, tout moun tande m t ap pale, mwen di les fils de Japheth et les fils de Sem yo fè Bondye wont. Paske se pi fò masisi k gen sou latè, pi fò moun ki nan mond envizib ki gen kontra dyab se pitit Sèm yo ak Jafè yo. Mesye nwa yo fè vye maji sal tou wi men kite m di w sa gen yon bann lòt bagay w ap wè pèp nwa pa ladan l. Yo fin maltrete nou, yo fè nou mechanste, yo fè nou kriminalite, yo bare nou, yo pa ba nou kote pou n pase. E jodi a la, si n al pèdi je kwazandye n n al lopital yo, yo tou pran kè nou, y ap pran fwa nou, paske yo te dèyè touye nou. Kounye a yo gade yo wè sa yo fè a gen lè l pa ka jwenn nou, mentnan kounye a y ap chache yon jan pou elimine nou. Kounye a nou menm le plus faible doit être le plus malin. Et le plus faible doit être le plus malin. Frè Aaron Sè Févry, salitasyon. Gabriel Mathurin, salitasyon. Sè Camille, mezanmi nou anpil. Sè Nazaire, ok. Le plus faible doit être le plus malin. Nous sommes les plus faibles, nous sommes les plus maltraités. Nous sommes les plus maltraités. On nous a réduits en esclavage. On veut nous tuer, on veut nous éliminer. Epi Bondye li menm kounye a l pral pase ak pèp nwa nan boul figi yo la. E se sa k fè, se pa toutan m ap di nou sa an Afrik la, se fòse y ap fòse kowona pou l ta antre an Afrik. Y ap fòse. Bon, kòm gen malfektè Afrik, si gen k tou pase nan kowona, e pa mwen k ap anpeche yo pase. Yon moun ki fè tout vi w ap touye moun, fè tounen zonbi, si kowona bwote w, sa pa gade m. Menm si w t an Ayiti, sa pa mele m mwen menm. La grande, la grande, Bondye beni w. E pa m poko gen moun ki joure m la, jan m konnen moun sa yo renmen joure, mesye o, jan m konnen moun sa yo renmen joure sou Facebook, gade m poko jwenn yon jouman la. Parèt tèt nou non pou n vin joure. Na, na, na fè yon dènye jouman sou latè. Bann maledve. Sa k fè depi se bagay Bondye, e pa jodi a, gen yon moun ki parèt epi nou pa joure l. Frè Olson, ou pa wè yo pa joure? Jan m konn live konn gen joure. M defann nou joure, derespektan. Mezanmi frè, chè frè ayisyen, mwen renmen nou anpil e mwen anonse yon nou de bòn nouvèl. Dayè nou wè yo ap sikile sou Facebook. Vin pote solidarite, pibliye mesaj yo. Se pa afè relijyon ou ap vin defann. Se pa afè pastè pa w. Jodi a m se pastè tout moun. M se pastè tout kretyen. E sa fè m travay ak tout kretyen. Vin mete men pou n fè levanjil tèt dwat la, levanjil sanktifikasyon an, levanjil mizapa. Se li li ye, li n ap preche. Paske Jezi ap vin chache yon legliz san tach, ni rid, ni rien de semblable. Jezi ap vin chache yon legliz san tach. Dépouillez-vous, retire tout vye bagay mond lan sou ou. Se pa relijyon m ap preche lè m di w retire vye makiyaj, retire vye, bon, si tatouaj lè w fin make po w ak koulèv ou pa ka retire l, degaje w pral mande Bondye padon, al make po w, gen kretyen ki fè tatouaj, se kiltirèl, satan menm ap manje yo. Kiltirèl, ramase fo cheve santi met. Bon m ta yon nèg m ta dakò yon madanm a yon cheve 3 mwa san penyen santi syè devan mwen non mesye dam jezi pa ka sipòte sa mesye dam fòk gen moun ki di nou sa se jezi k di m sa l pa ka sipòte fo cheve moun fo cheve yo nap anreta ok degaje nou depouye nou mwen m pa vin fawouche nou non men degaje nou lòt mesye k ta di nou sa pa anyen yo di yo se pou yo ka e pou yo pa te ka pran lajan nan men nou. Paske yo konnen nou renmen fo cheve a, yo kite nou di, ah sa pa anyen, se kiltirèl. Ou wè bon ameriken fè yon bagay, ameriken wi fè yon bagay epi ou ta wè ou menm ou pa fè l. Ameriken fè tatouaj, poukisa ou pa fè tatouaj? Ou pa wè ameriken, gran pèp wi. Epi gran pèp sa kounya, talè konsa yo pral chache yon mòn pou y al kache yo pap jwenn. M poko gen 1 an, m di 1 an, m poko, toutan m ap pale. Mwen di ayisyen ki gen tè pou vann ak kay pou al mache nan gran peyi yo, si m gen lajan m ta achte tout nan men nou. Men kounye a gade pou n wè si pwofesi yo pa akonpli. Moun ki konn tande m yo di m si, fè m tande, fè m yon moun ekri sa la di wi pastè ou te konn tande, m tande m ap di w sa. E m poko gen 3 mwa depi m ap di sa. Yon ayisyen ki gen kay, lè a potko gen kowona non. M di yon ayisyen ki gen kay k ap vann li bon mache, si m te gen kòb m achte tout. E an menm tan lè m di yo sa, mwen di gen yon lè, y ap bezwen ofri nou viza pou nou Etazini, nou di nou pa bezwen. Èske m pa t konn di sa? Epi kounye a, m ta renmen konnen ki Ayisyen la, m ta bezwen ba w yon viza pou al New York. Kondisyon an se New York pou ale. Non, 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 pastè, non, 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 wi, m te deja pwofetize sa. M te deja pwofetize sa. Gen yon lè, moun ki Ozetazini pral bezwen kouri, yo p ap ka kouri. Wi, aktyèlman la, gen ti kouri ou bezwen fè, ou p ap kapab. Men mwen menm m bezwen, m p ap di w anyen. Sèlman depi w jwenn yon kote pou kòmanse kouri, e sa k fè yo di nou sa. Manyè fè ti kay nou Ayiti. Manyè fè ti byen nou Ayiti. Manyè fè ti byen nou Ayiti. Ah, gon se vre wi, wi, sa te tande. Wi pas, wi, yo te konn tande. Pa yon pastè pa ka vin sou lèzonn pou l ap bay manti. Wi, toutan w ap di sa. Amèn. Oh, oh, wi, se konsa l ye. Pataje live la. Bondye gen moun sou latè k reprezante l jodi a. Pa gen nèg k ap vin pran pòz gran sesi, se gwo bilding ki fè w se sèvitè. M pa gen pwoblèm a bilding ou non. Ha! Paske gen nèg ki ap preche kont gwo bilding kòmsi se yon pwoblèm, kòmsi yon kretyen dwe toujou rete nan salte. Non! Ou gen dwa gen bèl legliz, men si bèl legliz ou a san Jezi, pito w te gen, pito w te, pito, pito, pito w te anba yon tonèl, Jezi te anba tonèl la avè w. Mwen menm ki di w sa. Bon, sa depann de vizyon w. Sa depann de vizyon w. Si vizyon w se yon vizyon dizan w genyen sou latè pou w triyonfe. Men vizyon pa mwen kòmanse de kisa sa ye a kisa sa ye. Simeon, Bondye beni w. Bon, mezanmi se konsa bagay la ye. Kounye a prepare nou pou nou travay paske mesye pwotestan pa prè pou fè revèy. E nou menm nou gon travay de revèy n ap fè, yo pa ka bloke m. Mwen di yo sa yo pa ka bloke m paske lè yo gen legliz yo a, yo pa t ap envite m vin preche. Men kounye a mwen gen WhatsApp, mwen gen Facebook. Kounye a yon kretyen ki di w pa chache tande m, si w gen manman w a papa w pa chache di l rejwenn pastè Doucha. E pa bagay m ap fè piblisite pou legliz mwen gen moun non, si se piblisite m t ap fè pou legliz mwen gen moun e pa levanjil sa m ta preche monchè. Ah monchè, m konn ki levanjil pou m preche. Se levanjil di fo cheve pa yon pwoblèm, tatouwaj pa pwoblèm, e falsifye kò gason vin fi pa yon pwoblèm, yon fi mèt fè tèt li tounen gason pa yon pwoblèm. Se levanjil sa ap foul a moun. Men si m t ap fè yon piblisite, m t ap, e konsa m ta fè l. Men si m ap fè piblisite pou sentete, epi m di w vin jwenn mwen, sa vle di m konnen m p ap jwenn anpil. Kounye a, si w konnen gen yon moun k ap chèche pou respekte nòm Bondye, enben nou nan Etazini, nou nan Kissimmee, voye di matant ou gen yon legliz ki ka ede w pou w sove nanm ou. Vin ladan l, l ap bon pou ou. Menm si w soti Orlando, debake pou w vin jwenn legliz Bib la k ap sove w, k ap mennen w nan wayòm Kris la. Se pou sa m ap chache, se nanm m ap chache pou Kris. Si se lajan m t ap chache, dayè, mwen gen diskou, youn pami lè gran diskourè, mwen pami yo. Sa vle di se diskou pou atire moun vè mwen menm, mwen konn ki diskou pou m te bay. Diskou sentete pa diskou kwa w ap gen pil moun dèyè w mon frè, ma sè. Bon, wè, se li m preche. Ou mèt Orlando, ou bezwen diskou sa, mache pou vin jwenn li k ap ede w e ki pral montre w levanjil revelasyon an. Kote w ka vin anndan legliz la, w pwofetès si Bondye chwazi w. Pa gen yon kote m pase pou pa gen pwofèt a pwofetès. Epi sa w tande a, depi Bondye chwazi w, sa w tande a, w ap vin wè Bondye fas a fas. Ou ka antre legliz la, ou wè zanj antoure l, ou sezi, ou di, Oh! Depi jou m pwotestan, kote bagay sa te ye? Wi, se la yo la. Paske latè aktyèlman ranpli avèk zanj e sèvitè Bondye yo chaje zanj nan ministè yo. Demon! Pwotestan! Epi w di zanj yo di w se demon. Pa gen pwoblèm. Men kounye a n ap tounen nan Bib la. Bondye beni w tande. Bon mezanmi se te yon vrè plezi. E plezi a li fè yon plezi ki fèk kòmanse. Donk afè live sa a se latè antyè ki pral nan la. Pa gen nèg ki ka bare m. Yo te bare m, anpil nèg te bare m nan kanasik. Gon pòt legliz ki te ouvè mwen pou te resevwa pastè sa a. Men kounya, Bondye te di m, m ap fè w fòme moun yo ban m. M di, kijan? Radyo p ap pran entèvyou m. Mwen fè yon mach, tout radyo pwotestan w tande ann Ayiti a, yo pa, yo filme l, yo pa pase l. Yo pa pase l. Mwen fè plizyè mach Ayiti, m fè 2 mach soti Kanasik pou al Fontamara. Pa gen youn ki pase l. Sa vle di ki kote m ta pral pase pou m preche levanjil la. Men kounye a pa gen youn ki ka bloke m. Kounye a menm sou Facebook live. Fidèl legliz yo la, tout devan ti chèz ba yo ap koute m. Fidèl yo te konn ba yo predikasyon 10 minit, 15 minit lan. Kounye a men fidèl la kòmanse tounen nan Bib la pou l pran san l, pou l aprann. E se fidèl sa yo ki devan m la la. Ou pa ka bare, ou pa ka fèmen WhatsApp. M pa konnen, yo dèyè fèmen l wi. Yo dèyè fèmen l wi. Men, an atandan, anvan ou fèmen l lan, m ap gaye levanjil la. E sa k fè tout moun ki gen ti mesaj mwen, kenbe l nan bwat ou. Paske ou pa konn ki kont mal taye yo pral fè la pou bloke WhatsApp, bloke Facebook, pou se sèlman moun k ap bay manti, pou se sèlman moun k ap fè pwomosyon pou mond sa, se yo sèlman ki gen lavwa o chapit. E se sa k fè kounye a m vin sou Facebook la, nenpòt moun k ap di tenten sou Bondye, m ap demanti w kareman mwen menm. Paske m pa ka sipòte n ap kenbe yon pèp nan inyorans, epi pou nou kenbe yo nan mansonj, pou yo pa konnen laverite. E jodi a nou parèt pou nou fè travay nou e n ap fè l avèk kè jwa. E mwen rete pou m remèsye miltitid de jans ki t ap koute mwen, sè mwen madan pastè Philippe etsetera e k ap tande mwen, pastè Philippe, tout moun k ap koute mwen aktyèlman la an Ayiti, atravè lemond. E mwen di nou pote kole, paske se yon rasanbleman Bondye ap fè, si w vle vin ladan, vin ladan. Sou yon fòm kou sou yon lòt. Ou gen dwa anndan legliz ou, men w anndan rasanbleman, se pa de moun tande. Menm si w wè nan lòt legliz, yo di gwo zen mwen ye wi, gwo zen. Men se yon gwo zen l ye. Sa se zafè Bondye l ye. Ou pa ka pa ladan l. Fizikman, men espirityèlman e menm materyèlman, ou pa ka pa ladan l. Ou pa egare, mon frè. Ou pa ta ka tande Jezi nan pòt la pou w ta ap jwe konsa. Prepare w, lavez-vous, sauvez-vous de cette génération perverse et corrompue, parce que Jésus viendra. Et actuellement, il se tient à la porte. Il n'est pas à l'intérieur de nos églises, il se tient à la porte. Kòm, se pa mwen ki te di l, se pwofesi yo ye. Poukisa l rete nan pòt la? Paske nou bare pòt la avèk refleksyon pèsonèl nou. Men kounya ann tounen, n ap wè kounya l ap antre lakay nou, kounya Jezi gen yon misyon pou l antre ka moun, pou l soupe lakay ou, pou l manje avè w. Jezi pa antre nan gran foul, nan gran piblik ankò, paske gran piblik yo, yo pa bay Sentespri l kote pou l pale, pa gen ainsi parle l'Eternel, se ra kote pou tande ainsi parle l'Eternel, paske la relijyon te di Bondye pa pale ankò, Bondye pa gen pwofèt ankò, Bondye pa gen anyen ankò, sèl pwotestan Bondye gen sou latè. Avèk pastè magouyè, pastè k ap antre menm maji anndan legliz, paske yo di pa gen pwofèt, pa gen dam misyonè ankò legliz, pa gen mirak ankò anndan legliz, tout mirak ki fè konnen se satan, nenpòt bagay yo wè ke yo pa ka entèprete fòk se satan k pou ta fè l, Bondye, yo redwi Bondye a sa pli senp ekspresyon. Donk mentenan, nou menm an nou reflechi pou nou di bagay levanjil madan sovè sa yo te ban nou an, li p ap sove nou. Mentnan, repliye pou di Bondye revele m, e wa wè. Bondye fè m konprann sa pastè Doucha ap di la yo non. Wa wè si l pap fè w konprann. Lè a ou ta sezi pou wè revelasyon kounya. Bondye ki te rankontre Abraham nan, yo toujou vle di w se Abraham ki te rankontre l. Poukisa w pa rankontre l ou menm? E l prè pou rankontre l. Pou l rankontre w. Sèlman, prepare w. Epi, open. Epi sa w tande a l ap antre lakay ou. Epi nèg mèt sou chè ap di tout pawòl epi ou menm ou ri nan kò w. Di mesye o, e nan sa nan sa m te ye la? E nan sa m te ye la? Lè w tande yon nèg ap pale de Bondye, l pa konn Bondye. Epi ou di, ah! Se sa yo te konn ap ban m kòm levanjil la? O Jezi, gade m manke pèdi. E pa de moun k ap di m sa la. Yo di m pa pastè, si m pa t rankontre levanjil orijinal nan bouch ou, m te pèdi. Pase wout mwen te wè m ye la. Pase m di yo te fè m konnen nenpòt jan m ye m bon. Depi m anndan legliz yo a nenpòt jan m ye m bon. M pa t konn fè okenn efò non pastè. Kounya m ap konnen levanjil se kote w fè efò wi. a, paske yo di w efò pa w, bon zèv ou p ap fè w chape lanfè. Se sa k fè tout moun k ap vin nan legliz, yo pa fè bon zèv paske yo di bon zèv pa enpòtan. E poutan tout Labib di, se sou zèv nou Bondye pral jije nou. Mezanmi, gade yon pwoblèm. Labib di se sou zèv Bondye pral jije w. Bon, pwotestan di w konsa, bon zèv ou p ap fè w chape lanfè. Bon, gade yon pwoblèm. Kounye a, lè w fin konvèti, yo di w bon zèv ou p ap fè w chape lanfè. Sa yo di w la? Yo di w pa fè anyen bon. Dayè, yo fè m priye, yo di w konsa, oh Seyè, nous n'avons aucune œuvre méritoire. Nou pa fè anyen ki bon. Mezanmi! Jezi menm ap tann lapèfeksyon nan men nou. Kretyen menm bon kretyen pa dakò bon. Mezanmi, si m ta di nou sa, èske rayi m rayi nou? Men jodi a la, si w vle fache, pa tande m. Si w vle fache, lè mwen fè live mwen, mwen fè yo pou moun ki vle la tande laverite. Bondye dèyè pèfek, Jezi dèyè pèfeksyon nan men nou, soyez parfaits comme votre Père céleste est parfait. Epi legliz menm ap fè w priye, nou pa fè anyen ki bon Seyè, nou pa gen okenn èv meritwa Seyè. Oh wi, nou pa merite anyen. Mezanmi, e sa k fè lè w tande moun, yon kretyen, yon moun vin konvèti, li di, oh, m konnen lè moun nan legliz se bon zèv pou fè, bon aksyon, sèvi moun, aime ton prochain comme toi-même, faites du bien, se sa yo Jezi pwononse, epi pou m tande, e pa pastè a di bon zèv p ap fè w chape lanfè. Oh oh! Jan lè pou moun fè yon bon zèv ou redi, ah, m p ap fè okenn bon zèv ankò monchè. Calix Robinson, se yon ansyen kliyan m wi, men li lage m. Mwen konprann, presyon deyò a tèlman fò. Ok, e bon zèv wi, epi moun nan vin kon pwotestan, li di, ah, anyen m pa fè, Jezi sove m sou lakwa, m fini. E piyay. Epi yo di w zèv ou ap swiv ou. Di m ki kote ou janm li Bib la yo di yo pral jije w si se pa sou zèv ou. Di m ki kote. Il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aura fait étant dans son corps. Jezi di, m ap vini, Apocalypse 22. Apocalypse 22, m ap vini, retribisyon m ak nan men m. Se pou moun k ap fè byen fè plis byen. Se pou moun k ap fè mechanste fè plis mechanste. E m ap vini, e ma rétribution est avec moi. M ap bay a chak moun selon zèv yo. Men pwotestan di w zèv ou pa enpòtan. Pase bon zèv ou p ap fè w chape lanfè. Se tout moun k ap fè mechanste, move zèv, se yo k pral nan paradi. Dakò? Se levanjil sa k bon pou nou? M pa ka preche l mwen menm. M pa ka preche l. Donk, m ap preche nou sa m wè Bib la di a. E sa m, e li m ap preche. E mwen pran randevou avè nou, bon, petèt chak semèn m ap fè 2 ou 3 entèvansyon pou m ede nou, pou nou wè kòman bagay la ye deyò a. Si w kwè lè nou wè legliz pa bon an, se levanjil n ap pran tande yo ki gate nou. Se levanjil n ap tande yo ki gate nou. E kounya an nou tande levanjil orijinal la. Aksyon, bòn aksyon. Le bon samaritain, Jezi montre kisa l fè. Jezi vini l di, m ap di, m te grangou, ou pa t ban m manje. M te malad, ou pa t vizite m. M te nan prizon, ou pa t vizite m. E li chak fwa w fè sa, se pou mwen w fè sa. Tout moun ki fè sa, men rekonpans. Tout moun ki pa t fè sa, men lanfè. Epi nou menm nou di, bon zèv ou pa fè, ou chape lanfè. Gen fòs nan san Kris. Se pa ti Kris. Wi, Kris fè sa w pa ka fè a lakwa. Kris fè sa w pa ka fè a lakwa. Frè Gabriel, salitasyon. Frè Wilbert Michel, salitasyon. Se sa w pa ka fè a Kris fè. Men rès la w ap fè. Jean 3:16. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Pwen ba, e sa, e sa, e sa pou, e sa l fè pou ou. Kounye a men pa w la. Quiconque croit en lui. Kounye a se aksyon pa w la. Se pa Bondye a plis pa w la ki bay sali. Men aksyon Jezikri a pa sifizan. Nèg pwotestan di w Jezi, le sacrifice de Jésus est sur la croix est suffisant pour sauver tout moun. Non. Wi, l sifizan pou sove tout moun, se si tout moun aksepte l. Ou pa aksepte l, ou pa fè pati pa w la, sakrifis la p ap itil ou anyen. Bondye beni w. Mezanmi, se te yon plezi. Bon, m kanpe la, dayè chak fwa m ap vini pou ede w, ou menm va faire de même. Va faire de même. Ale patou. Lè w fin tande levanjil la, envite lòt moun pou vin tande l. Menm jan moun sa yo, la femme samaritaine, t ale, yo di, vini tande, yon jwenn yon nonm ki di mwen tout sa mwen fè. Se pou mayè tande, paske yo te konn abitye tande farizyen deja, yo te konn abitye tande doktè lalwa deja, yo te konn abitye tande chèf relijye deja. Men fanm nan rankontre yon nonm k ap di yo verite. Vini tande yon nonm k ap di nou tout sa n fè. Al chache, va faire de même. Lè w fin tande, pataje. Dayè ou pa wè mond lan fini sou ou la. Degaje w, kontinye rasanble, kontinye panse Lèzetazini se sesi. Ou pa tout nèg se kanson tranble. Tout nèg di w mwen pè, ou poko pè. Dayè Apokalips 6 ko Apokalips 5, 6 ko akonpli. La, talè nou pral wè. Se pa mwen ki pral fè, se Bondye ki deja sou latè, l ap regle koze l. Se retire pyon, deplase pyon, retire mete. Se wete mete lemonn pral jwenn la. Wete mete. Tèt chaje k pral rive nan lemonn se wete mete. Wete mete. E pa gen moun ki ka bare Bondye. E si w ap bare l, w ap pase tou. Si w ap bare l nan fè priyè w, priyè w yo, gen moun ki priye yo ka ba Bondye pwoblèm. Ha, ou ta sezi sa. Se pa san rezon Balaam, se pa nenpòt ki moun li te ye, ou wè Bondye fè tout yon nwit ap mache ka Balaam. Se paske Bondye konnen la Balaam, priyè l yo, yo gen pwoblèm ladan yo. Ou pa wè sa l te fè? Gen de moun sou latè ki pwisan. E si w konnen gen priyè w ki ka menm ba Bondye pwoblèm, evite priyè sa yo, kite Bondye travay. E si w pa evite l, Bondye tèlman an kòlè tou, priyè w la, l ap tou bwote w ansanm ak priyè w la yo. Gade, tande sa m ap di w la. L ap tou bwote w a tout lapriyè paske Bondye ankò an kòlè. Bondye beni nou. Tout save k ap tande nou la maten an la, mwen kontan paske m gen anpil save la sou paj mwen. Mwen beni non Bondye pou nou epi n ap fè wout la ansanm. Ou pa bezwen vin nan legliz mwen pou gozenn, men depi w nan depi w preche levanjil m ap preche a ou se gozenn. Ok, Bondye beni nou epi rete la pou n tann volonte Bondye akonpli sou tout latè. Paske volonte Bondye kòmanse akonpli e l ap akonpli nèt. Men an dè tan fache, bagay yo pral pi di chak jou. Ou ka gon ti ale mye. Ou di, oh, e pa pastè Doucha te di bagay yo pral pi di. E pa bagay. Mwen di w sa, bagay yo pi di pou moun pou yo pi di. Ou konnen aprè kowona gen moun bagay la pi bon pou yo. Ou konn sa? E se Letènèl ki fè sa. Se Letènèl ki fè sa. Gen ameriken, ban m di w. Gen ameriken ki pa t konn touche menm 1000 dola. M ap pran l du point de vue d'argent. Gen ameriken ki pa t konn touche menm 1000 dola. Men kounya, e menm gen de peyi menm ki gentan bay moun yo 3000 dola chak mwa. Gen moun ki pa t ka menm touche 1000 dola pa mwa. Ou konnen ameriken gen pwojè pou l bay ameriken yo 2000 dola chak mwa? Ke w ap travay, ke w p ap travay. Enben moun sa li pral di kowona pa fè l anyen paske li pa t janm manyen lajan sa yo. M pa pale. Paske mwen di w gen de malè. Aprè 12 janvye, gen moun 12 janvye touye, men gen moun 12 janvye te bon pou yo wi. Ou konnen gen moun sa e aprè 12 janvye yo jwenn djòb? Ou konnen gen moun avan 12 janvye pa t janm jwenn anyen pou yo fè, kan 12 janvye pase epi yo jwenn yo jwenn yon bagay pou yo fè? Anben gen defwa se brasay la k pou fèt wi. E pa ou k ap fè l, mwen m pa konn fè anyen, men lè e Bondye k ap fè l, ou pral korije Bondye? Ou pral di Bondye pa gen kè? Anben kòm ou pi Bondye ke Bondye. Mwen m pa pi Bondye ke Bondye, m pa ka renmen lemonn plis ke Bondye. E si Bondye ap tape lèzòm, se pou l tape l an règ pou lèzòm repanti. Nou pa janm preche jijman Bondye, nou pa janm preche jistis Bondye. Jodi a nou menm, n ap preche jistis Bondye. Ebyen, se te yon plezi wi, e pou m te wè miltitid de jan sa yo ki te la, ki te ansanm avèk mwen, epi Mwen salye nou moun ki te ase pasyan pou te tande nou, e nou pran randevou, e chak fwa m pral vini m ap avèti nou. Ebyen se frè nou zanmi nou ki renmen nou anpil de tou kè, j'aime les Haïtiens de façon naturelle, même mes persécuteurs je les aime d'un parfait amour. Men sepandan jistis Bondye pa ka ranplase pa lanmou Bondye. Bondye gen lanmou, Bondye gen jistis tou. E lè Bondye ap fè jistis li, ke jistis li egzèse. E se pa paske nou renmen yon timoun ki fè w pa tape l. Wi, se sa l ye. Fò l tape. Gen de moman fò l tape, fò l kriye. Epi apre sa pou l pran fòm ke l dwe pran. E se avèk menm plezi sa a maten an mwen salye tout moun. E mwen kite nou la pandan ke n ap di w bon courage dans le Seigneur et approchez. Si vous avez goûté que le Seigneur est bon, approchez-vous de lui, pierre vivante, rejetée par les hommes, mais précieuse devant Dieu. Le peuple haïtien est rejeté par les hommes, mais vous êtes un peuple précieux. E kwè m si w vle, nou pral benefisye anpil bagay nan Bondye nan tan ki pral rive a. Gen anpil moun ki ta swete yo Ayisyen, mwen menm ki di w sa, nan tan k pral vini an, e depi kounye a kòmanse genyen ki kòmanse wè l. Qu'il en soit ainsi pour vous et soyez-en fiers. Soyez fiers d'être Haïtiens et restez là. Que Dieu vous bénisse tous. C'était un plaisir. C'est votre frère et ami David Douchard de la mission Église évangélique du Dieu de Gozen, dont le téléphone est 863 844 28 12. Epi n ap fè travay la sou WhatsApp prèske 2 fwa pa semèn. N ap voye mesaj, n ap pataje. E des multitudes de, une multitude de gens ap koute nou. E se pou byen yo. Mwen nan gwoup nan WhatsApp. Si w vle vin nan gwoup WhatsApp, enben mande, antre, chache moun ki deja la. Pi fò moun ou wè nan live sa yo la, ou mèt al sou kisa sa ye yo, al sou Messenger yo, mande kòman m fè pou m vin nan rasanbleman. Tout ap di w, paske yo menm tou, yo byen lwen. Gen yon pil la k nan rasanbleman, m pa konnen yo ni an pent ni an penti. Men yo wè, yo tande yon pil levanjil sou WhatsApp, yo tande yo. E yo tande sa m di a. Yo fè konparezon. Yo fè konparezon. Lè yo tande levanjil yon nèg kanpe l di w konsa, depi w li Sòm 91, ou p ap fè kowonaviris. Epi lè yo tande yon pastè de Jacques di w Sòm 91 li pa la pou tout moun, c'est pour celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut. Bon kounye a, w ap pran sa w vle. Men m kwè gen anpil moun ki mouri nan kowonaviris yo te li Sòm 91. Yon nonm ka di w konsa, ah bon, w ap tande tout levanjil. Gen yon moun ki ka di w konsa, pa pale de kowona, ou mèt fè sa w vle, ou mèt al kote w vle. Men w ap tande pastè Doucha ki di w li menm li fèmen legliz li depi avan gouvènman di moun fèmen legliz, pastè Doucha di w l fèmen legliz li li menm. Li fèmen yon dimanch avan leta te fèmen legliz la, pastè Doucha se yon prevwayan, se yon vizyonè. Li gen yon je k ap veye sou li, li gen yon moun k ap mennen l. Se pa leta ayisyen k ap mennen m mwen menm. M te gentan fèmen legliz mwen. M te gentan di tout moun fèmen depi avan leta di fèmen an. Epi kounye a gen pastè k di w, ou mèt al kote w vle. Kounye a tande youn ou lòt, al tande pastè k di w mèt fè sa w vle ak kowona, manje a men w jan w vle, paske Jezi ap pwoteje nou tout, nou mèt lage kò nou anba. Menm lè Jezi li menm pa t lage kò l anba, men gen pastè jodi a k ka di w mèt lage kò w anba, Jezi ap pwoteje w, menm si yo menm yo p ap lage kò yo anba. Enben, kontinye tande tout se gwo fame predikatè ki mele m avè yo. Men mwen menm gen yon pèp Bondye ban m prepare pou m di yo verite. E m ap di yo verite, rien que la vérité. Epi, qu'il en soit ainsi pour vous, et marchons dans la vérité jusqu'à la fin. Bye bye. Se David Douchard. Bye bye, à la prochaine.